Bookfair just went live. Atchaba. Se konsa nou di sa nan Sosyete Koukouy. Nou salye tout moun ki la. Nan rankont jodi a, nou ap genyen an premye lye yon mizik ki se nou menm Sosyete Koukouy anba plim Kiki Wainwright. Apre sa, nou ap genyen yon prezantasyon, yon fason pou nou pale sou reyalizasyon Sosyete Koukouy. Answit, m ap entwodui pou nou divès moun ki pral pran lapawòl. Genyen Pierre Michel Chéry e an menm tan tou genyen Marcky Jean Pierre. E apre, si gen moun ki voye kesyon, swa nou ka voye yo sou chat la, konsa tou, oubyen klavadaj, konsa tou nou ka voye yo sou sosyetekoukouy@yahoo.com. Lè sa a, animatè yo oubyen prezantatè yo va reponn yo au cours de la semaine. Pou nou kòmanse, anvan mwen louvri pwogram nan, m ap mande nou yon minit silans pou memwa Ernst Mirville, Pyè Banbou, youn nan fondatè mouvman kreyòl Sosyete Koukouy. Mèsi anpil. Tankou m te di l nan kòmansman an, nou pral kòmanse avèk yon chante Kiki Wainwright konpoze ki rele Se nou menm Sosyete Koukouy. Li pati. Tout kote ou pase, y ape mande ki moun ou ye. Tout kote ou pase, y ape mande ki moun nou ye. Se nou menm, Sosyete Koukouy an ye, oh. N ap klere nan fènwa, nou se poto mitan kilti peyi nou. Nou se pitit mouvman kreyòl, n ape simaye konesans. Toupatou kote nou pase, nou fè lonè Ayisyen. Nou pa pitimi san gadò, nou se natif natal, nou se natif natal, nou se natif natal. Tout kote ou pase, y ape mande ki moun nou ye. Tout kote ou pase, y ape mande ki moun nou ye. Se nou menm, Sosyete Koukouy an ye, oh. N ap klere nan fènwa, nou se poto mitan kilti peyi nou. N ape defann kilti peyi, se idantite n, se nou menm. Vini anba tonnèl Koukouy, kote atizay fleri. An nou chante, an nou chante, men Sosyete Koukouy, men Sosyete Koukouy, men Sosyete Koukouy. Tout kote ou pase, y ape mande ki moun nou ye. Tout kote ou pase, y ape mande ki moun nou ye. Se nou menm, Sosyete Koukouy an ye, oh. N ap klere nan fènwa, nou se poto mitan kilti peyi nou, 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 kilti peyi nou. Ane sa a, tèm Akademi Kreyòl la pwopoze pou mwa kreyòl la, se lang kreyòl tout kote san fòs kote. San nou pa bezwen rantre nan detay istorik Jounen Entènasyonal Lang Kreyòl la, ki toujou tonbe 28 oktòb, men nou chwazi selebre jounen jodi a, nou ap di sa fè 38 lane depi pèp ki pale. Pèp ki pale lang kreyòl yo ap selebre Jounen Entènasyonal Lang Kreyòl. Nou di lang kreyòl yo, paske Genyen divès varyete kreyòl nan lemonn. Pandanstan, nou nan 21èm syèk, nou nan 20èm mwa kreyòl kounyela a. Mwa kreyòl, se KEPKAA, Komite Entènasyonal pou Kore Alfabetizasyon Ayiti, ki te mete l sou pye depi nan ane 2001 nan Monreyal. Nan biwo santral Sosyete Koukouy, se depi nan ane 1985 nou ap make san rete dat istorik sila a. Se yon dat ki rantre an flèch nan listwa tout pèp ki pale kreyòl sou latè. Kidonk, sa fè nou 36 lane byen konte depi nou ap limen limyè pou nou klere dat istorik entènasyonal sila a. Nou bese byen ba pou nou voye yon bèl akolad pou tout pèp ki pale kreyòl sou latè. Epi, nou pwofite raple, sa fè plis pase 2 syèk depi Ayiti ap viv kreyolite l, jouk nou vin ap pale jounen jodi a de nouvo kreyolizay avèk Manno Ejèn. Lè nou pale de nouvo kreyolizay, nou vle di pou nou menm Ayisyen viv kreyolite nou nan tout aspè nan lavi n. Genyen moun ki kab di viv ayisyanite n, sa se yon lòt deba. Lè nou di nou pale, nou klere byen lwen nan fènwa, limyè nou se aksyon nou yo, se defi nou leve depi nan kreyasyon n nan ane 1965 jouk rive jounen jodi a. Nou ap kontinye leve defi jouk lespwa nou va limen zetwal toupatou sou zile a epi reyon yo va vwayaje toupatou sou latè. Premye defi nou leve nan mouvman kreyòl Sosyete Koukouy, se kreyasyon gwoup atistik epi literè Sosyete Koukouy nan ane 1966. Sosyete Koukouy se premye gwoup literè òganize ki egziste sou tè Ayiti pou avansman lang ak literati kreyòl la nan peyi a. Egzistans nou vin ede n mete eskanp sou pwezi kreyòl avèk prezans divès fòm pwezi yo, tankou pwezi wongòl, Robert Beauduy, Ernst Mirville, Pierre Bambou, pwezi gram, Jan Mapou, estil fantezi, Jan Mapou, Gérard Restagno, Jean Jean Désiré, elatriye, zwing, Dorcély Dédé, pwezi anwoule, Manno Ejèn, epi dènye pitit nou, paske gen lòt ki nan wout, se pwezi gòl avèk Gary Daniel. Dezyèm defi nou leve, se pwodiksyon Choublak ak Kamelya, 1967, premye rekèy pwezi kolektif ki pibliye nan literati kreyòl Ayiti a. Twazyèm defi nou leve, se piblikasyon youn nan de premye woman ki pibliye nan lang kreyòl la nan ane 1975. Nou vle pale Lanmou pa gen baryè ak Émile Célestin Mégy, Togiram. Epitou, nou ap siyale, Lanmou pa gen baryè se premye triloji nou jwenn pami zèv ki nan kategori woman kreyòl sou tè Ayiti. Katriyèm defi, se piblikasyon Atlas leksik Zo Moun, 1989, premye leksik konpare sou zo moun, epi se yon leksik ki fèt nan kat lang, fransè, anglè, kreyòl, panyòl. Entansyon n, se te parèt avèk kèk pwopozisyon valab pou kreyasyon mo nèf nan yon pati nan kò moun. Senkyèm defi nou leve, se piblikasyon premye esè istorik an kreyòl sou pwezi kreyòl Ayiti a. Istwa pwezi kreyòl nan ane 2000, li parèt nan Educavision. Sizyèm defi nou leve, se pwodiksyon premye revi literè nan lang kreyòl ayisyen an apati ane 2009. Revi literè Sosyete Koukouy, nou rele tou Pawòl Kreyòl. Nou deja genyen senk nimewo an sikilasyon. Nou ap travay sou sizyèm lan, ki pral chita sou travay kritik epi tèks ki kab sèvi kòm referans nan lang kreyòl Ayiti a. Setyèm defi nou leve, se piblikasyon premye woman epistolè nan lang kreyòl la, Lèt i fè ak Soul, nan ane 2006. Nou kontinye ap leve defi sou plan gramè kreyòl nan Ti gout pa ti gout, Haïti en marche, avèk Jean Robert Placide. Sèl pa janm vante tèt li di l sale. Men, se rive pou l rive nan bouch moun pou yo kapab rive konnen vrè fòs li. Jounen jodi a, sou menm woulib Leve Defi a, nou envite de manm Akademi Kreyòl Ayiti a vin koze avèk nou. Se akademisyen Pierre Michel Chéry epi akademisyen Marcky Jean Pierre. N ap kòmanse avèk akademisyen Pierre Michel Chéry. Pierre Michel Chéry se enfòmatisyen, ekriven, manm Akademi Kreyòl Ayisyen. Misye gen yon metriz nan teknoloji enfòmatik, li fè ane 2002. Misye etidye lengwistik sòti 1989 rive 1993. Li gen yon lisans nan jesyon biznis nan INAGE, 1983. Li gen diplòm nan estatistik ak enfòmatik, 1980. Sou plan pwofesyonèl, misye se konsiltan nan enfòmatik, jesyon ak kontablite. Li devlope lojisyèl pou jesyon ak kontablite. Li fè tradiksyon fransè-kreyòl, anglè-kreyòl. Li se pwofesè kominikasyon kreyòl, Fakilte Syans Moun, FACH, epi Lekòl Politik Chalmay Peral, Ench, epi nan Inivèsite Kiskeya, tout moun konnen sou non UNIK. O pwen de vi enterè, nou kapab di pwoblematik lang kreyòl la, bilengwiz, dekreyolizasyon, se youn nan enterè Pyè Michèl. Misye, li gen enterè nan ansèyman an kreyòl, konstriksyon panse an kreyòl. Kilti popilè ayisyen an, sa tou se sant enterè misye. Sou plan piblikasyon, Pierre Michel Chéry pibliye Eritye vil Okan, 2001, woman, Bèbè Gòlgota, 2008, woman, Senfoni Nago, 2013, woman, Peleren, 2015, woman, Dògid Atisou, 2018, woman, Mèt Bolo, 2019, nouvèl, epi dènye dènye liv misye, se Kreyòl pou kominikasyon fòmèl, se yon esè ki parèt nan ane 2021. Li pibliye plizyè atik analiz sou lang kreyòl, sou kilti popilè, sou woman kreyòl, sou ansèyman syantifik an kreyòl, prensipalman matematik. Premye moun ki resevwa pri woman Sosyete Koukouy kreye sou non Jan Tanbou Henri Claude Daniel, se Pierre Michel Chéry. Li te resevwa pri sa a pou woman li an ki rele Bèbè Gòlgota. Pierre Michel Chéry se yon pasyone venndegede pou lang kreyòl la. Jodi a, li pral pale avèk nou sou lang kreyòl la nan kominikasyon fòmèl. Pierre Michel, lapawòl pou ou. Kòm mwen pa tande Pierre Michel, m ap mande mwen èske Marcky Jean Pierre ta ka pran larelèv? Marcky Jean Pierre? Lapawòl pou ou, Marcky. Anvan w pran lapawòl, Marcky, mwen vle di de mo sou ou, tankou m sot di sou Pierre Michel. M ap siyale nou, aktivite sa a se yon aktivite Sosyete Koukouy òganize gras ak sipò Miami-Dade Cultural Affairs ak Miami Book Fair nan non kominote ayisyen an. Sosyete Koukouy di yo mèsi. An nou pran Marcky Jean Pierre annatandan Pimich rive. Marcky Jean Pierre te etidye sikoloji nan Fakilte Etnoloji Inivèsite Leta Ayiti. Li genyen de doktora, youn nan syans edikasyon, li te pran l nan UMass Amherst, epi lòt doktora a, li te pran l nan literati nan University Connecticut Storrs. Marcky Jean Pierre te anseye nan Tulane University ki nan Nouvèl Òleyan nan peyi Etazini. Kounye a, li ap ansenye nan Inivèsite Bahamas. Pami liv Marcky Jean Pierre pibliye, genyen Language and Learning in Post-Colonial Context, The Case of Haiti. Li pibliye tou Reyalis sosyal, Reyapwopriyasyon lang ak reyapwopriyasyon diskou nan woman Gouverneur de la Rosée. Kòm espesyalis nan kreyòl ayisyen, li pibliye anpil atik sou jounal sou lang an jeneral epi sou lang kreyòl la an patikilye. Li gen atik ki parèt nan plizyè revi, pami yo Ayiti Pèspektiv, Revi GRAN, Gwoup Refleksyon epi Aksyon pou yon Ayiti Nouvèl. Anplis, nou ap jwenn atik pwofesè Marcky Jean-Pierre nan Caribbean Quarterly. Marcky Jean-Pierre fè rechèch nan lang kreyòl kòm kritik literè. Li enskri tèt li nan yon dinamik pwodui travay kritik an kreyòl sou divès zèv klasik literati ayisyen an. Marcky Jean-Pierre se kowòdonatè komisyon syantifik nan Akademi Kreyòl Ayisyen. Jodi a, li pral pale avèk nou sou ansèyman lang lan anndan inivèsite yo. Marcky, lapawòl pou ou. Mèsi, kòlèg Michael Hyppolite, nou rele Kaptenn. E mèsi Miami Book Fair, e mèsi Jean Mapou, e mèsi tout moun ki kontribye pou aktivite jodi a vini yon posibilite. E se yon privilèj pou mwen menm, chak lè mwen jwenn opòtinite pou mwen pale sou yonn nan aspè pou mwen menm kòm chèchè ki pi enpòtan nan vi ayisyen an, ki se lang kreyòl ayisyen an. E nou va konprann sa nan prezantasyon m nan. E malerezman, moun yo p ap kapab wè prezantasyon m nan, men y ape tande mwen menm k ap pale. E èske, Kaptenn avèk Jessica, èske nou kapab konfime nou tande mwen trè byen? Ok. Nou tande w trè byen. Ok, mèsi, mèsi. E prezantasyon m jodi a la, mwen ta renmen mennen nou nan yon jounen refleksyon sou sa ki konsène lang kreyòl la nan ansèyman siperyè nan peyi Ayiti. Mwen gen yon seri konsiderasyon mwen fè. Alò, travay sa, li se jan mwen menm, kòm yon moun ki sòti nan zantray popilasyon an, ki gen chans ale lekòl, ki gen chans navige lang fransè a, lang anglè a, epi plizyè kote nan monn nan, mwen wè kòman yon seri bagay ape fonksyone. E mwen kontinye ape devlope teyori sou kesyon lang nan Ayiti, sitou nan sa ki konsène edikasyon. Donk, mwen gen yon seri konsiderasyon mwen ap fè. Yonn ladan yo se kote mwen wè inivèsite kòm sant an devlòpman nan yon sosyete. Donk, kòm mwen di w deja, prezantasyon pa m nan la, se sou kesyon lang nan ansèyman, lang kreyòl la nan ansèyman siperyè nan peyi nou, nan peyi Ayiti. E yonn nan konsiderasyon, mwen wè inivèsite kòm sant devlòpman konesans, si inivèsite a pa defini tèt li tankou sa, e kòm yon sant devlòpman konesans, e donk genyen posibilite pou ta pwoblematize inivèsite a. Men an menm tan tou, nou wè lang kòm zouti prensipal nan devlòpman konesans. Donk, lè nou wè inivèsite a kòm sant devlòpman konesans, nou wè lang kòm zouti pou devlòpman konesans, nou vin anfas an de lòt faktè nan ka ki konsène Ayiti, kote nou wè kreyòl la kòm zouti prensipal nan devlòpman konesans, men an menm tan tou, kreyòl la kòm zouti prensipal nan devlòpman konesans lòt lang tou. Donk, an kat aspè sa yo, lè m mete yo ansanm, mwen wè gen posibilite pou mwen kreye yon modèl mwen rele modèl pwojeksyon yon sosyete plirileng ann Ayiti ki kapab baze sou lang kreyòl la. Nou, n ap gen pou nou di plis sou sa. E nan refleksyon m ap fè sou kesyon lang ann Ayiti, sitou nan sa ki konsène edikasyon, devlòpman moun, devlòpman kolektivite a, devlòpman sosyete a, mwen idantifye plizyè apwòch ki, jan m di a, kontribye nan refleksyon sa yo. Mwen genyen apwòch ekolojik, apwòch miltiliterasi, apwòch aksyonèl, apwòch postmodèn, apwòch jewopolitik, apwòch fenomenolojik. Donk, mwen ap eseye fè yon ti rale tou piti sou chak apwòch sa yo, anvan mwen rantre nan vyann sa ki, nan sa ki konsène m nan pou mwen. Mwen gen kèlke pati nan prezantasyon an. Prezantasyon an li yon ti jan long, m ap eseye fè l kout, men kanmenm, mwen gen plizyè aspè teyorik, men kanmenm gen kèk eleman mwen enterese moun k ap swiv, moun k ap swiv prezantasyon sa e jodi a, yo pran pou ale avèk yo, paske mwen enterese e kontribye, mwen enterese jwenn avèk Ayisyen yo, moun, nou menm ki kreye lang kreyòl la, nou menm ki genyen sosyete sa a, mwen enterese jwenn ansanm avèk nou pou nou reflechi ansanm sou kesyon lang nan ann Ayiti. Se vre, Ayiti l ap travèse yon seri tèt chaje, nou tankou n ap babote nan ma tankou kana, men mwen konnen, menm jan anpil nan nou, nou espere tou gen yon jou k ap vini, e pitit nasyon sa a kapab jwenn yon lòt jan pou nou fonksyone nan yon minimòm desans. E lè jou sa va rive, nou kapab jwenn yon seri de zouti ki an plas. Donk mwen menm, mwen enterese wè kòman lang ak edikasyon pral jwe wòl yo nan sans sa. Donk, nan teyori yo, mwen pase, kòm mwen di, mwen idantifye plizyè teyori. Apwòch ekolojik, nou wè ke se yon, nou rele l yon apwòch an kontiniyòm, e sou an kad teyori Hornberger, e kote nou wè lang kòm resous pou devlòpman yon nasyon, e yon politik lang ki rekonèt enpòtans lang lokal la ak lang enfliyans la, e vi e rejyon an, nou wè, donk se sa nou rele yon apwòch an kontiniyòm. Apwòch an jewopolitik ak apwòch an politik an, e kote nou wè nesesite pou metrize lang aktè enfliyan yo itilize pou pran desizyon ki konsène rejyon Ayiti ye a, ansanm ak lang ki enplike nan fondasyon istorik an Ayiti e kòm nasyon. Nan sans sa, mwen site yon seri de travay tankou Mignolo, Grosfoguel, yon seri de travay nan entèlektyèl Amerik Latin yo ap mete sou pye. Nou wè apwòch sou miltiliterasi a, nou wè yon ouvèti pi laj sou konesans, e se, donk, pèmèt etidyan yo konprann konesans nan lòt lang epi itilize pwòp lang yo pou pwodui konesans epi patisipe nan konvèsasyon nan monn nan. Nan sans sa, mwen travay sou apwòch sou dokiman yon gwoup ki rele New London Group, nouvo gwoup London nan, mete avèk yon seri de entèlektyèl ki rele Kazdin, Courtney, Coppey, Beal, Fairclough. Fairclough, ou pa ka neglije l lè w ap pale de bagay sa yo, piske li pale de kesyon diskou nan sal klas, diskou nan sosyete, e Norman, Guy, Jim, elatriye, yon seri de entèlektyèl konsa ki te pale sou kesyon miltiliterasi, miltiliterasi. E genyen apwòch aksyonèl kote nou wè etidyan yo se aktè sosyal yo ye. Etidyan yo dwe prepare yo pou yo asire wòl aktè sosyal yo olye yon edikasyon k ap fè yo pasif, ni nan sans apwòch, ni nan sans metòd. E lang dwe anseye nan jan pou pèmèt etidyan yo asire pi byen wòl yo kòm aktè sosyal e ajan devlòpman. E etidyan yo dwe ka itilize lang pou yo aji, poze aksyon sosyal nan divès kontèks kote yo ka twouve yo epi pou divès rezon. La, nou antre nan yon fòm nan ansèyman lang ki pa sèlman baze sou apwòch la, sou atik defini, gramè, bagay sa yo, men nou wè lang nan kòm yon kapital, si nou vle itilize konsèp Pierre Bourdieu. Apwòch, e nou wè tou apwòch pòs modèn, e sijè a, sa nou rele sijè a, sa di moun nan, sijè nan mond modèn nan, se yon sijè ki mobil li ye, l ap evolye nan yon mond ki pa toujou previzib. Se sa ki apwòch pòs modèn nan. Nou gen yon mond ki fliyid, li pa toujou previzib e ki ap chanje rapidman. Fò nou prè pou nou fè fas avèk yon chanjman. Donk, sijè a dwe prè vrèman pou l bouje avèk li nan sans lengwistik e n ap pale nan ka sa. Donk, nan sans sa, sa vin fè nou tonbe sou apwòch ki youn nan apwòch ki pi enterese nou, ki se apwòch fenomenolojik. Nan sans apwòch fenomenolojik la, nou wè mond la se rezilta pwòp kreyasyon nou. Se nou kreye mond la, yon jan oubyen yon lòt. Bon, kapab gen anpil diskisyon sou sa, men n ap wè plis sa mwen vle di a nan rès nan prezantasyon an. Donk, devlòpman nou, devlòpman nou menm kòm moun, donk, devlòpman moun, se lè l ka rive reyalize, se li ki kreye fenomèn sosyal yo epi reyapwopriye fenomèn sosyal yo pou byennèt li. Ok, se nan sans sa nou pale e sou apwòch fenomenolojik la, e n ap di plis sou sa. Donk, nan apwòch fenomenolojik la, n ap gade aspè kreyatif lang kreyòl la e rapò sa genyen e avèk devlòpman lang nan, ni sou plan fonolojik, e sentaksik, ak semantik, e lòt aspè yo tou. Aspè kreyatif lang nan, oubyen moun yo ki angaje yo nan kreyasyon lang, se yon pwen ki enpòtan, menm lè, an jeneral, endividi yo pa toujou konsyan konsènan patisipasyon yo nan pwosesis la, e pou ta di endividi a ta jis leve yon jou pou li deside kreye tèl aspè nan lang nan. Li pa konsa, men kanmenm, endividi a se ajan, se moun k ap fè kichòy, ki anje, ki rantre nan yon pwosesis kreyatif a chak jou, paske nou se ajan kreyatè e nou ye. Donk, pwen nou ta renmen touche sou aspè kreyatif lang nan, sòti nan jan yon Alman ki rele Hegel apwoche pwoblematik sou zafè distans ki ta tabli kò l ant sa moun kreye e moun yo menm. Sa vle di kreyasyon an, oubyen sa ki kreye a kòm objè, epi moun nan kòm sijè, oubyen ajan kreyatè a. Donk, alò, mwen vle di la, nou p ap pale ditou konsènan kreyasyon nan fòm diskou relijye, diskou biblik. M pa pral touche kesyon sa a ditou. E mwen sou latè, mwen poko zanj, e mwen plis vle, mwen plis, nan prèske nan yon sans marksis, mwen plis enterese nan kondisyon materyèl egzistans la e kòman nou ape bouje sou bout tè sa la pou nou, kote n ap navige tout kontradiksyon yo. Donk, sa vle di la, tout sa m ap di la, li pa yon apwòch anjelik ni biblik, se nou menm ki ap fè fas avèk an fenomèn yo chak jou, e nou oblije gen repons nan fenomèn yo, e san sa, genyen pwoblèm. Alò, nan menm kesyon obsèvasyon Hegel yo, donk pwen Hegel la, an gwo, se ke gen yon pwoblèm devlòpman Hegel an konstate. E donk, nan eksplorasyon mwen fè sou kesyon travay Hegel la, kòm di w, mwen menm, m ap eseye reapwopriye travay Hegel la nan sans lang avèk kesyon konesans ann Ayiti. Mwen wè kesyon devlòpman moun sou plan sosyal, sou plan ekonomik, rapò ant devlòpman moun ak devlòpman sosyo-ekonomik, devlòpman moun vin, pou mwen menm, nan refleksyon pa m, devlòpman moun vini avan devlòpman tèritwa, avan devlòpman fizik la, paske fòk moun nan devlope pou li vrèman devlope tèritwa la. Donk, kounye a la, ou ka vin ou anfas pwoblematik, lè gen yon kriz nan devlòpman nan yon tèritwa, èske se pa dabò yon kriz devlòpman moun? Oke? Donk, nou wè lang se yonn nan zouti ki pi enpòtan nan devlòpman moun. Nou pa pale de lang twòp paske tout moun konnen yo ka di sa yo vle de lang paske se bagay nou plis itilize chak jou. Donk, gen moun ki pa menm, ki panse li pa menm oblije sijè etid, men kanmenm, lang se yonn nan zouti ki pi enpòtan nan devlòpman moun. E donk, moun gen kapasite pou kreye. Oke, la nou nan kesyon lang. Donk, nou di, moun gen kapasite pou kreye. N ap pale la nan chapant kesyon lang, oke, nan lang, sosyete, moun, epi jan n ap navige fenomèn yo. E apre nati a, e ak tout sa k ladan l, tout sa n ap manginanse pou n rann vi nou posib, se sanse eleman, ann di objè, nou kreye. Se objè sa yo nou kreye ki kapab sèvi pou pwòp devlòpman nou. Men souvan, gen yon pwoblèm ki poze ant objè nou kreye a, oke, ki se pwòp kreyasyon nou, e nou menm ki se ajan kreyatè a. Donk, nan menm obsèvasyon Hegel yo, nou wè objè nou kreye a, sètadi pwòp kreyasyon nou an, vin pran yon vi pou kont li. Nou ka di li vin pran yon fòm endepandans. Nou ka pwoblematize nosyon endepandans la. Gen entèlektyèl ki pwoblematize l, tankou Marx, li pwoblematize l pa rapò ak sijè ou ajan kreyatè a. Nou wè kote objè a li menm li ka ap vole, ap flote pou kont li. Donk, sijè kreyatè a anfas yon kriz pa rapò ak pwòp kreyasyon l. Li fin kreye bagay la, epi bagay la la, epi l ap vole devan, epi li di, o, e mwen menm ki te kreye w, bon, sa k pase la? Oke? E donk, sijè kreyatè a, li anfas yon kriz pa rapò ak pwòp kreyasyon l. Pafwa, kreyasyon l lan, objè li kreye a, vin tounen yon pwoblèm pou li menm, sijè kreyatè a. Li ka tiranize l menm, oke? Donk, devlòpman oubyen byennèt sijè kreyatè a, li vin nan yon enpas. Nan menm obsèvasyon Hegel yo, nou wè sijè a pa ap tou, nou vin rantre nan menm obsèvasyon Hegel yo, kounye a la nou ka rantre, men ki fòm sa ka pran an tèm de rezolisyon, ki posiblite rezolisyon konfli sa a, rezolisyon e kriz ant sijè kreyatè a ki kreye kichòy la e avèk objè li kreye a. Nou wè, daprè obsèvasyon Hegel yo, se ta sijè a ta dwe pa pran kraponnay objè a k ap taye banda devan l, kòmkwa li ta endepandan pa rapò avèk li. Donk, sijè a vin rive devlope konsyans, se li k kreye objè a. Se sa nan kesyon, nan posiblite rezolisyon an. Dayè, Hegel montre w li pa fin toujou konplè. Se posiblite rezolisyon an konfli a ant sijè a avèk an objè a. Donk, sijè a vin pran konsyans objè li kreye a nesesè pou devlòpman l. Se youn nan posiblite rezolisyon konfli a tou. Sijè a vin antre nan yon pwosesis pou l mete objè l kreye a nan sèvis li, olye pou l kite l ap ba l defi, l ap taye banda devan l. Donk, se sa nou rele pwosesis reyapwopriyasyon an, kote Hegel li menm li rele siblimasyon dayè. Pou yon endividi, gen lòt entèlektyèl ki travay sou menm chapant Hegel la, tankou Daniel Miller ann Angletè, nan inivèsite Lancaster, Angletè, li di konsa, pou yon endividi, alò li montre byen, mwen entèprete pawòl li yo, li montre byen, pou yon endividi oubyen yon gwoup sosyal rive devlope, fòk li ka rive dabò reyalize se li ki pwòp sous pwogrè l. Sa se youn nan bagay, sa se youn nan pwen ki pi enterese m pou mwen toujou raple Ayisyen. Pou yon endividi oubyen yon gwoup sosyal rive devlope, fòk li ka rive dabò reyalize se li ki pwòp sous pwogrè l. Menm jan an, Daniel Miller ap ale fè ale retou avèk yon repons Marx bay Hegel lè li di, bon, w ap pale de tout kichòy sa yo, ki son espri, ki son fenomenoloji, men fò nou konnen, fò konnen nou se moun sou latè. Nou se moun sou latè k ap manje, nou genyen sans, ba sa, nou se yon aspè materyèl. Donk, nan repons lan, Marx ap bay Hegel, epi Daniel Miller menm vin reyapwopriye l pou l sòti yon lòt kad teyorik. Premye fòs pou nou konbat, se fòs pwòp lide l, se fòs pwòp lide nou ki ka fè nou kwè se pa nou menm ki se dabò sous pwogrè nou oubyen sous echèk nou. Kote nou toujou ap chèche yon lòt moun, yon lòt fenomèn pou nou bay pote fado, sous, pou nou bay pote fado ni echèk nou, ni pwogrè nou. Oke? E donk, kriz mond modèn nan, se pa vrèman yon kriz. Sa se vrèman pawòl Daniel Miller. Kriz mond modèn nan, se pa yon kriz resous paske imanite a gen ase resous disponib. Pwoblèm nan se difikilte pou moun rive konprann monn nan se rezilta pwòp pwojeksyon l, pwòp kreyasyon l, epi itilize l pou devlope l olye l kite l alyene l. Se sa nou pale nan sans sa, nou, mwen menm, mwen itilize konsèp an egzistans dekonsonbre, oke, moun nan ye, lòske li fè fas avèk fenomèn nan ke li pa rive reyapwopriye. Hegel itilize mo konsyans, unhappy consciousness, nan anglè, mwen itilize mo egzistans an dekonsonbre, yon lòt moun kapab pale de konsyans malerez. Moun ki itilize Hegel, ou konnen ki fòs an konsèp sa genyen. Sa di, nou anfas yon seri reyalite nou kreye, mond la se li e nou ki kreye l, gen tout bagay yo la, gen lang nan, gen edikasyon an, gen resous la, epi nou la n ap gade tout, epi se kòmsi nou de bra balanse, epi nou annik, nou pa konnen sou kiyès, nou pa konnen sou kisa nou konte. Donk, sa vle di se kriz moun nan anfas a tout resous an ki egziste yo. Donk, nan menm sans la, nan jan mwen eseye reyentèprete travay Miller ki baze sou travay Hegel avèk Marx, mwen di ni kilti, ni lang se fenomèn moun kreye nan entèraksyon ant yo menm nan milye sosyal epi jan yo ap navige lavi chak jou pou fè l gen sans pou yo. Kilti pa yon bagay ki egziste la, tankou yon bout mi, epi pou konnen ki annik egziste la. Donk, devan, nou fè kilti chak jou. Kilti a, l ape grandi, e l ape evolye chak jou. Li tankou, prèske tankou yon ajan. Men poutan, se nou menm k ape kreye l chak jou. Chak jou, menm lè pafwa ou wè l ret la, epi nou di, bon, gen sa, gen sa, gen sa, gen sa. Kòmsi a di se pa nou menm ki te kreye l. Non, se rezilta pwòp an kreyasyon nou. E kesyon lang nan tou. Oke? Donk, souvan, ni kilti, ni lang, yo pran yon fòm pou tèt yo. Yo vin endepandan. Oke? E donk, nan sans sa, nou vin, la, nou nan yon dyalektik. E nan dyalektik ki pa rapò avèk kesyon lang kreyòl la, nou wè yon dyalektik ki konsène endividi a avèk sosyete a. Kote endividi a, li rive fè yon kreyasyon lengistik an, kote yon ti gwoup an rive reyapwopriye l, pi gwo sosyete a rive pran l pou yo itilize l. Kounye a, fòk yon endividi pran l pou l itilize l avèk yon lòt endividi. Kounye a la, pou sosyete a reyapwopriye l, pou kounye a la, li vin tounen yon eleman sosyete a kapab itilize pou pwòp pwogrè l. Donk, se jan mwen di a, endividi a angaje l, e pafwa enkonsyaman, paske si w al mande yon moun anba lavil, poukisa ou di fanm, poukisa ou di fanm nan, olye ou di fanm an, li p ap menm kapab di w. E poutan, li fè pati de yon pwosesis kreyasyon lengistik. E paske nou pa ka mande moun yo, tout moun yo, yo p ap menm konnen menm, paske, men yo rantre nan yon pwosesis kreyasyon lengistik. Alò, se nou menm k ap fè gramè, k ap reflechi sou lang nan, ki pral di, men non, men sa k fè se fanm nan, se fanm lan. Se sa k fè nou di, endividi a, li angaje l, oke, e pafwa enkonsyan nan yon ak kreyatif lengistik ki jwenn benediksyon yon sougwoup, yon ti gwoup moun, sa vin rive e sa vin rive e ap epapiye l pou l rive jwenn plis moun jouk li rive jwenn sosyete a. Lè ak kreyatif lengwistik sa, e lengwistik sa fin fèt, pa egzanp, mo, konsèp, epi sosyete a pran l pou li, e pou li nèt, endividi a itilize mo oubyen konsèp sa a, e alò, ak kreyatif la, pou patisipe nan entèraksyon yo nan sosyete a. Endividi ki pa konnen tèm nan oubyen konsèp la, li vin parèt tankou li deyò chan sosyal la. Alò, wè, konsèp sa, kesyon deyò chan sosyal la, li se yon konsèp ki vle di anpil bagay. Se la, efektivman, ou wè ki sa k fè lang kreyòl la, se li menm ki kapab lang prensipal pou edikasyon pou tout sosyete a. E se la tou, ou kapab wè, lè n ap pale de kesyon andeyò, kisa nou met andeyò, kisa nou pa met andeyò, kijan konsèp andeyò chan sosyal la, kòman se yon konsèp ki vle di anpil kichòy. Bon, mwen menm, m p ap rete sou li kounye a la, paske m gen yon misyon egzakteman nan prezantasyon sa a. E twazyèm fwa, e twazyèm pwen nan dyalektik sa, se yon faz reyapwopriyasyon. Paske dyalektik la toujou gen plizyè faz sa yo. Se yon faz reyapwopriyasyon kote sosyete a rive pran ak kreyatif lengwistik sa yo epi itilize yo pou entèraksyon nan vi sosyal la. Donk vin gen yon sosyete ki se sosyete natif natal lang kreyòl la. Sa vle di, efektivman, nou gen yon sosyete natif natal lang kreyòl la. E nou ka konprann tout ki bò refleksyon rive lè nou refize itilize lang kreyòl la pou edikasyon ann Ayiti, epi lè yon moun ki se yon Ayisyen, e li konprann li kapab imilye lang sa a, oubyen yon moun ou nan pouvwa, ou panse ou kapab inyore lang kreyòl sa a. Donk, gen yon pwoblèm ki se yon kriz nan devlòpman ki poze ni pou endividi a, ni pou sosyete a, lè travay lengwistik an kreyatif sa yo pa rive itilize pou pwogrè yo. Donk, pwoblèm nan poze pou, nan sans sa, nou gen pwoblèm pou itilize lang nan nan edikasyon, jan mwen sot di a, pwoblèm pou itilize lang nan nan kreyasyon atistik, lwa, gouvènman, administrasyon. Donk, chak lè, moun nan toujou ap chache yon rezon pou l pa itilize lang kreyòl la. E li pa janm konprann si tout rezon sa yo se yon rezon ki patisipe nan yon pwosesis alyenasyon ki pou fè l elwaye de pwosesis kreye, de pwosesis de, ki pou fè l elwaye objè sa a, ki pou fè l pran distans pa rapò avèk objè sa a li kreye a, epi pou li rete nan yon soudevlòpman. Sa vle di ke chak Ayisyen ki nan yon sitiyasyon li poko konprann enpòtans lang kreyòl la ni pou Ayiti ni pou edikasyon, se yon moun k ap navige yon devlòpman, yon soudevlòpman ekstraòdinè. Men dabò, yon soudevlòpman moun ki enfliyanse soudevlòpman kolektivite a. Oke? Donk, ou ka wè gwo entèlektyèl ann Ayiti, gwo doktè, gwo medsen, gwo gouvènè, gwo sesi, gwo sela, epi mesye yo nan yon kriz ekstraòdinè paske yo pa janm rive, yo pa janm rive nan pwen sa. Bon, nan menm kesyon reyapwopriyasyon, pou yon moun oubyen yon gwoup sosyal rive nan devlòpman kòm sa dwa, fòk li rive reyalize fenomèn tankou kilti ak lang se rezilta pwòp kreyasyon l epi antre nan yon pwosesis pou li reyapwopriye fòs sa ke nou kreye. E alò, mesye yo, entèlektyèl yo, Hegel, tout moun sa yo, yo rele li siblimasyon. Donk, si nou t ap idantifye pwoblèm lang nan, mwen mete idantifye pwoblèm lang nan, kòm nou pa kapab wè prezantasyon m nan, e yon nèg tankou Dejean, Yves Dejean, ni Vernet, ni tout gwo nèg sa yo ki travay sou lang nan, ki gentan ale, anpil nan nou menm la, k ap travay sou lang nan tou, yo montre ke pa gen yon pwoblèm lang ann Ayiti. Si n ap idantifye yon pwoblèm pa rapò ak lang, n ap idantifye yon lòt kichòy. Donk, pwoblèm lang kreyòl ann Ayiti, se pa ni yon pwoblèm fonolojik, ni sentaks, ni semantik. Se pwoblèm kriz sijè kreyatè a ak objè li kreye a, sa vle di ak travay kreyasyon lengwistik la. Pou sijè kreyatè a, sa vle di gwoup sosyal la kòm inite antwopolojik, rive pwogrese, fòk li rive reyalize lang kreyòl la se rezilta pwòp kreyasyon li epi antre nan pwosesis pou l reyapwopriye yo, sa vle di siblimasyon an, pou l fè l, pou l fè l avè l tout sa nenpòt gwoup sosyal fè ak pwòp lang yo pou, sou latè beni, san chache apwobasyon pèsonn. Sa vle di ke lè moun nan nan yon sitiyasyon pou l pran desizyon, li nan yon sitiyasyon alyene, li mennen pwòp sosyete l nan sitiyasyon alyenasyon an. Se nan sans sa ou wè yo di w, sosyolojikman, kòman lidè a li menm, Ki wòl lidè genyen nan yon sosyete? Paske lè moun nan deja ap babote nan yon ma alyenasyon, li pral fè tout moun konprann se sa ki bon, epi ou pa wè menm lè l ap itilize kreyòl la, li gon jan li itilize l, paske tèlman gon distans ant li menm e lang nan, ou wè vrèman se yon sijè ki an kriz. Dayè, se pa yon moun ou dwe menm kritike, se yon moun pou gen pitye pou li, se yon moun ki antre, se yon moun ki nan yon sitiyasyon vrèman, vrèman grav. W ap wè l ap kòmanse yon fraz an kreyòl, men li gentan santi li pa kapab fini an kreyòl, l ap fini an fransè, li pral kòmanse l an fransè, men li pral santi yon sòt de kilpabilite, l ap fini an kreyòl, finalman, pa gen, moun nan pa pale pyès lang. Donk, se tout la yo e nou ye. Donk, nan sans sa, Ayisyen ki ta parèt pi devlope a, ta ka trete kòm moun ki pi pa devlope si li pa rive rekonèt pwòp kreyasyon lengwistik kòm pwòp kreyasyon, kreyasyon lengwistik nou an kòm pwòp kreyasyon pa l pou l ta rive valorize l. Donk, se yon kriz egzistansyèl avèk tout fondè. Oke? Donk, mwen ap eseye evite aspè, m ap limite aspè teyorik la, paske mwen gentan rive lwen. Donk, mwen menm, prezantasyon sa a, se sou kòman wòl inivèsite a pa rapò avèk kesyon lang, pa rapò avèk konesans lan. Mwen pran plis, pou mwen kapab rantre la, mwen pran egzanp an plizyè inivèsite, e kòman yo menm yo apwoche kesyon lang yo nan peyi yo. Pa egzanp, si w ap gade ansèyman lang nan inivèsite ameriken, pa egzanp, nan inivèsite nan Etazini yo, jan m di la, an jeneral, ansèyman lang yo fèt an de jan, nan de fason, kòm lang etranjè, e avèk an kòm lang natif natal. Kòm lang etranjè, moun yo devlope yon nivo bachelò oubyen sa nou rele lisans, 4 ane an etid, yon metriz an 2 ane, moun yo gen moun ki fè doktora 5, 7 ane nan lang manman yo, oke, nan lang anglè a, ki se lakay yo. Ou wè kote mwen pral avèk ou pou montre w kisa lang nan li menm, wòl li jwe nan sosyete a, moun, pou sosyete ki rive konnen wòl lang nan pou yo. Donk, gen lang ki pi anseye nan Etazini, apre yo fin manyen lang pa yo, y al devlope konesans nan lòt lang. Pa egzanp, nou gen lang fransè a, lang panyòl ak lang alman, se twa nan lang ki pi anseye Etazini. Men rechèch yo ap evolye anpil, paske vin gen plizyè pwogram kounye a ki vin sou pye, gen yon pwogram ki vin sou pye, gen yon pwogram ki rele Seal of Biliteracy, yo mete sou pye kounye a, kote prèske chak eta Etazini gen yon pwogram y ap devlope sou kesyon bilengis lan. Donk, kòm lang natif natal, an anglè, moun yo ap devlope tout nivo konesans, ni lisans, ni metriz, ni nivo doktora. Epi kounye a la, lè ou fin gen lang sa yo ki byen tabli nan tout kote ou fè, lè ou fin fè tout etid klasik ou, kounye a la, ou kapab vin, si w enterese nan lòt lang, ou kapab vin devlope tou nenpòt nivo konesans nan lòt lang. E egzanp an pwogram nan yon depatman anglè, jan m di a, m ap jis pran kèk egzanp nan Massachusetts, genyen nan lang moun yo genyen an, ki se nan lang anglè a, e lang yo fèt la, se lang manman yo, lang papa yo, e gen yon depatman lang konsa nan peyi a, nan inivèsite a. E moun yo, lè w al nan depatman lang sa, yon etidyan ka deside devlope yon espesyalizasyon nan etid sou vi entèn Etazini. Pa egzanp, sou kesyon ras, sou kesyon klas, sou kesyon etnisite, sou kesyon jan, maskilinite, feminite, e bagay sa yo. E jan de pwen sa yo, paske m gen kòlèg mwen ki pa renmen lè m itilize bagay sa yo. Epi gen yon lòt espesyalizasyon moun kapab fè, ki se sou ekriti, redaksyon kreyatif, pou moun ki vle devlope talan ekri yo, talan ekriven yo. Bon, nou gen konsèp talan ekritè ki vin rantre nan mitan nou akademisyen yo tou. E gen yon lòt espesyalizasyon ki se ekriven pwofesyonèl, pou kesyon biznis, moun ki bezwen vrèman ap travay pou yon seri de biznis, men pou rive ekri. Gen yon lòt espesyalizasyon sou pratik ekriti ak redaksyon pou divès kalite branch. Vin gen yon lòt espesyalizasyon tou ki se sou lang nan nan espas segondè. Nou gen, sa se te pou Inivèsite Massachusetts, nou gen yon lòt ki se yon inivèsite Leta nan West Massachusetts, nou gen nan yon lòt inivèsite prive ki se Inivèsite Columbia, yo, etid lang nan baze sou peryòd anvan 1800, oke, epi peryòd ki sòti 1800 rive epòk kontanporen. ou gen kategori jan, ou genyen pwezi, etid, powèm, vi ak an powèt, ou gen yon kategori pwoz, fiksyon oubyen naratif, genyen kategori dram, fim, nouvo medya, genyen aspè jewografi, literati Angletè, literati ameriken, literati konpare. Tout sa, se moun k ap devlope, se yon pwogram antye sou kesyon lang sèlman, lang peyi a. Oke? Epi, donk, mwen pran de egzanp sa yo pou mwen montre nou, Kanada fè l menm jan an, an Frans fè l menm jan an, yon moun ou gen dwa devlope tout, ou ka devlope yon etid konplè nan kesyon lang franse an Frans, pou fè ni lisans, ni metriz, ni doktora. Oke? Donk, e si nou vin kounye a la, vin sou kesyon lang kreyòl la, nou ka wè lang kreyòl la, li se, kòm nou di deja, li se zouti nan kesyon konesans, e nou wè inivèsite a kòm espas pou konesans. Donk, kounye a la, si nou rive, nou kapab rive gen yon maryaj devlòpman konesans ak devlòpman lang ki ap ba nou devlòpman pèsonèl ak devlòpman sosyal. Nan sans sa a, n ap wè avantaj ni pou inivèsite a, avantaj pou lang kreyòl la, avantaj pou sosyete a, avantaj pou etid global. Bon, pou kesyon inivèsite a, lang kreyòl la ap pèmèt inivèsite Leta a jwe wòl li pi byen nan vi nasyon an, nan etabli yon estrikti akademik ki ap abòde plizyè aspè nan vi nasyon an. Pa egzanp, akoz divèsite kou etidyan yo ap gen pou yo pran nan plizyè branch an kreyòl, sa ap pèmèt yo konn lavi piblik la, sistèm, I mean, lavi piblik la, sistèm, lavi piblik la pi byen nan sistèm administrasyon, e y ap kapab plis kab vin yon ajan pou sosyete a. Nan sans sa a, nan konsantre, pa egzanp, sou vi peyizan yo, inivèsite a ap kapab konekte plis avèk peyizan yo ki konstitiye pi gwo gwoup sosyal, men yon gwoup sosyal ki oprime. E se ap yon opòtinite pou inivèsite a angaje l nan plis etid sou vi peyizan yo, menm tankou jan yo pale, jan yo eksprime reyalite y ap viv yo, epi asiste ministè konsène yo nan ba yo sèvis nan lang yo. Men, donk, si mwen rantre la egzakteman pou mwen fè yon pon sou, e pou mwen vin tonbe sou estrikti akademik nan inivèsite a ki kapab fè sa. Pou nou gen yon estrikti akademik nan inivèsite a ki kapab fè sa, n ap bezwen kreye yon seri konsantrasyon. Mwen menm gen kèk konsantrasyon mwen kòmanse idantifye. Pa egzanp, yon konsantrasyon, nou ka rele konsantrasyon oubyen espesyalizasyon, tradiksyon. Etidyan sa yo dwe gen yon sou-konsantrasyon, oubyen sa nou rele nan Etazini yon minè, nan omwen de lòt lang, pa egzanp, panyòl, fransè e anglè. Petèt pita nou kapab genyen pòtigè e chinwa, ya, nou kapab gen tout lang sa yo. Nou kapab genyen yon espesyalizasyon nan ansèyman, e etidyan sa yo, y ap gen pou yo pran kou nan pedagoji nan ekòl nòmal. Nou kapab gen yon espesyalizasyon nan lang kreyòl pou agrikilti. Yon moun ka espesyalize l nan lang kreyòl pou medsin, yon etidyan kapab espesyalize l nan lang kreyòl pou matematik, chimi, fizik, oubyen nan branch sa yo. Yon moun ka espesyalize l nan lang kreyòl nan sa ki konsène lwa, jistis, ak tout tip dokiman ofisyèl tankou papye tè, batistè, afè kesyon sa, moun yo y ap siyen papye tè, yo pa menm konn sa ki ladan yo menm, donk se yon bagay grav. Oke? Donk, sa yo se kèk nan konsantrasyon yo. Nou genyen tou, moun nan kapab espesyalize l nan yon konsantrasyon tankou literati kreyolofòn. Pa egzanp, Ayiti, Karayib kreyolofòn nan, lòt peyi kreyolofòn yo anvan 1980. E nou kapab tou gen yon konsantrasyon sou literati kreyolofòn kontanporen, Ayiti, Karayib kreyolofòn, lòt peyi kreyolofòn yo, men apre 1980. Donk, yon nèg tankou kòlèg mwen Kaptenn, l ap di, wi, men divizyon sa yo, nou gen pou nou byen chita, pou nou wè kòman pou nou analize, kòman pou nou gen yo pi byen, pa gen pwoblèm. Lè nou antre nan mete pwogram nan sou pye, n ap wè kòman pou nou fè l. Men la, m jis ap pale de kèk konsantrasyon. Nou kapab gen tou yon konsantrasyon sou literati afriken pòskolonyal ak teyori pòskolonyal. E nou kapab gen yon konsantrasyon sou literati konpare, lengwistik ak jewografik, kote nou kapab genyen pwodiksyon literè kreyolofòn ak pwodiksyon literè frankofòn. E nou kapab tou gen yon espesyalizasyon kòm pwodiktè tèks an kreyòl sou divès domèn, piblik, an prive, moun ki kab ekri pwojè an bon kreyòl, moun ki kapab ap ekri sou tout kalte e tip ekriti sou kesyon lang kreyòl. Donk, kounye a la, pou genyen yon, chak sa mwen sot di nou la, anviwon 16 konsantrasyon, 16 branch etid ki kab genyen nan yon estrikti akademik an kreyòl ou kab fè. Etidyan sa yo, yo menm, y ap gen pou yo pran yon seri de lòt kou, sa nou rele tronc commun, ok? E, pa egzanp, lòt kou sa yo, etidyan yo gen dwa pran kou sou ideyoloji ak ideyoloji lang, etid kreyòl, lengistik, lengistik aplike, e lang, y ap gen pou yo pran omwen de lòt lang, e istwa Ayiti ak istwa Karayib la, istwa mond lan, sèvis piblik, administrasyon piblik, woutin pouvwa lejislatif, jidisyè ak egzekitif, vi pati ak òganizasyon politik, òganizasyon popilè, sendika, kolektivite teritoryal, vi ak istwa diplomasi Ayiti, agrikilti ak resous natirèl, elatriye. E moun nan, etidyan tou, l ap gen pou l pran yon kou jeneral sou tout lòt espesyalizasyon yo. Sa vle di la, ou sanse gen pwogram antye, konplè pou ni yon lisans, ni yon metriz, ni yon doktora nan domèn lang lakay nou. E anvan mwen kontinye, ban mwen jwe Césaire. Anpil nèg la pral di m, oh, gade Marc ki parèt avèk Césaire la, sa l ap fè la? Bon, m pral montre, ah, bon, nou pa ka wè ekran m nan. Men mwen konnen n ape tande, m ape woule videyo a pou sèlman 2 minit pou m fè nou tande yon kesyon yo te poze Césaire, ok, depi lè a, kòman l reponn li. E anvan nou kòmanse di, ah, gade kisa mwen, kòman mwen vin moutre Césaire la, e tande byen ki repons li ba l e kijan repons la kapab kontribye nan refleksyon nou. E ban m wè, mwen kwè nou kapab tande. Aimé Césaire, vous considérez-vous comme un poète africain ou comme un poète français ? Et si j'étais tout bêtement un poète antillais ? Après tout, c'est cela les Antilles. Les Antilles, c'est l'Afrique plus la France. Par exemple, quand j'ai été à Saint-Louis, du Sénégal, j'ai vraiment eu l'impression que j'étais aux Antilles parce que je retrouvais là précisément la double composante, la composante France et puis la composante Afrique. Durant les années qui précédèrent la dernière guerre avec Senghor notamment, vous avez lancé le mouvement de la négritude. Que faut-il entendre par négritude ? Oui, je sais que le mot n'est pas très bon, mais on n'a pas trouvé d'autre. M ap eseye woule l pi lwen. Et qui sont des Guinéens et même des hommes appartenant à l'Afrique. Ce message gardera sa valeur et sa raison d'être. Dans certaines de vos œuvres, vous avez marqué un retour au folklore antillais. Pourquoi est-ce que vous n'avez pas poussé l'expérience jusqu'au bout et écrit en créole ? Vous avez parfaitement raison. Je ne suis pas du tout créolisant. Pas du tout créolisant pour plusieurs raisons. Et c'est que peut-être j'ai très fort le sentiment de l'infirmité de cette langue qui s'appelle le créole, qui me paraît vraiment une petite langue régionale, d'une portée extrêmement limitée, non pas du tout que je la méprise, mais enfin, pour en faire un instrument valable, il aurait fallu faire sur cette langue un effort aussi prodigieux que celui que les gens de la Pléiade ou les hommes du XVIe siècle ont fait sur le français et pour en faire un instrument valable et utilisable. Est-ce que vraiment, en 1962, cela en vaut la peine ? Je n'en suis pas sûr. Je n'en suis pas sûr et je vois que même en Haïti, le problème se pose, et pourtant Haïti a une population plus considérable que la nôtre. Les intellectuels haïtiens ont été confrontés par un problème assez douloureux. Devaient-ils écrire en français ? Devaient-ils écrire en créole ? Et je ne sache pas que la majorité ait écrit et choisi le créole. Le créole parce que c'est une langue, encore une fois, d'une influence extrêmement limitée. Choisir le créole, c'est un peu se couper du reste du monde. Ok, m pa prale pi lwen avèk sa, men mwen sèlman, pwen ki enterese mwen, mwen pataje avèk nou la, se lè yo te mande Césaire poukisa li pa ekri an kreyòl, e li di w konsa, fò nou ta fè yon efò sou kreyòl la, menm jan efò mesye yo te fè nan peryòd la Pléiade, nan peryòd an 16èm syèk. E donk, e mwen menm, apèl m ap ba nou la, apèl mwen avèk, apèl mwen pou kontanporen m yo la, e pou kòlèg akademisyen m yo, pou kòlèg, tout kòlèg yo k ap travay sou lang kreyòl la, k ap ekri sou lang kreyòl la, k ap reflechi sou lang kreyòl la, se defi sa nou genyen devan nou jodi a. Sa se entèvyou e Césaire te bay an 1962. Nou an 2000, nou an 2021, donk, e nou sipoze leve defi sa a, e mwen kontan fè pati yon akademi ki ap leve defi sa a, e kote nou nan yon peryòd, e 20 an apre jodi a, e yon moun pa sipoze ap di m menm sa Césaire ap di la, ap di konsa, e donk, se bon, mwen menm, gen anpil entèlektyèl ki travay sou Césaire, ki kritike Césaire, men mwen pran l prèske kòm yon apèl pou mwen menm, mwen pran l kòm yon apèl pou mwen jwe wòl istorik mwen, pou mwen ekri nan lang kreyòl la, e pou nou fè tout sa wè mwen pwopoze nan lang kreyòl la, e se la mwen fè apèl e pou inivèsite a jwe wòl istorik li tou nan kesyon an. Sa vle di ke pou nou mete sou pye zouti sa yo, oke, e pou nou mete sou pye tout sa Césaire di, tout enstriman sa yo, pou lang nan kapab vrèman yon lang moun kapab itilize nan tout nivo. Oke, donk mwen prèske fini. E genyen, lè m ap pale sou kesyon estrikti akademik la, mwen pwopoze, pa egzanp, fòmasyon yon depatman ki ta rele, m pa konnen, fakilte etid kreyòl. Men, nou gen yon fakilte lengistik, e nou gen yon fakilte lengistik aplike, e nou vle raple, nan inivèsite nou sot site yo, e nan anpil lòt sistèm inivèsitè rejyonal, nasyonal, mondyal, oubyen prive, depatman oubyen fakilte lang ak depatman oubyen fakilte lengistik se pa menm domèn etid yo ye. Fò n pa konfonn yo. Oke? Donk, fakilte lengistik santre sou kèk nan aspè lang tankou aspè entèn lang nan, etid an sentaks, semantik, an fonoloji, istwa, devlòpman lang e lang nan an jeneral. Nan kad sa a, nou bezwen wè menm yon fakilte lengistik menm, pa sèlman yon fakilte lengistik aplike. E yon fakilte nou ta pale tankou fakilte etid kreyòl, li gen pou l pwofonde lang kreyòl la nan aspè ki pi fondamantal li. Donk, etid lang nan, aspè kiltirèl li, literè, kritik, wòl lang nan nan devlòpman pèsonèl ayisyen, devlòpman kolektivite a, edikasyon, rechèch sou rapò ayisyen ak lang kreyòl la, rechèch sou lang kreyòl la, e an jeneral, atlas kreyòl la chak 10 ane, sa se t ap responsablite yon depatman e konsa. Men kanmenm, ape gen relasyon ant de depatman sa yo. Donk, konsiderasyon jeneral, nou kab di sonje, fakilte lengistik aplike, fakilte lengistik aplike, fakilte lengistik, fakilte lang, tankou fakilte etid kreyòl, fakilte etid anglè, fakilte fransè, etid fransè, se twa branch diferan, menm si yo sanble e menm si yonn bezwen lòt. Fakilte etid kreyòl pa dwe la pou l ranplase fakilte lengistik, ni lekòl nòmal siperyè. Okontrè, yonn ape gen pou yo sipòte lòt. Donk, non pitit la ka detèmine karaktè l, e nou pale de fakilte etid an kreyòl, èske se konsa, gen moun ki pale de fakilte an etid an kreyolofòn, e bon, e nou kwè sa plis baze sou pale, sou aspè pale, entèraksyon nan mitan moun, e nan mitan moun yo konsènan lang kreyòl, paske men, nou wè lang kreyòl la, li plis pase aspè pale a. Gen moun ki pale de fakilte kreyòl, kilti ak literati, e mwen kwè li pa nesesè, yon apelasyon tankou fakilte etid kreyòl, sa ta kapab sifi pou nou. Donk, lang kreyòl la ap devlope plis toujou epi pi byen si nou itilize l nan tout domèn konesans ki nan milye akademik ayisyen an. Akoz plizyè branch konsantrasyon yo, chak domèn konesans ap kapab devlope nivo langaj ki espesifik pou branch konesans sa. E se la n ap vin vrèman leve defi sa Césaire poze depi 1962, ok? Paske la n ap rantre nan, n ap rantre nan navige konesans nan epi sou lang kreyòl la. Inivèsite a ap ede demitifye, l ap ede demitifye epi demistifye yerachi lengistik la kote lang kreyòl twouve l nan yon estad ki enferyè pa rapò ak lòt lang, sitou lang franse a. Kote yon moun ka konnen lang kreyòl la se yon lang ki enferyè. E donk, sa se nan demach pou konbat zafè alyenasyon lengistik la. Donk, la nou nan yon peryòd, nou nan yon demach plirilengis, mwen prèske fini, nou nan yon demach plirilengis pou yon vizyon, pou yon sosyete plirileng ki baze sou lang kreyòl la kòm poto mitan plirilengis sa. Nou pwojte e nou wè posiblite pou chak Ayisyen k al lekòl kapab dabò konnen lang kreyòl la byen kòm lang prensipal peyi a. Dezyèmman, gen yon bon jan konpetans nan omwen yonn nan twa lang sa yo, fransè, anglè avèk panyòl, epi gen yon konpetans minimòm nan de nan lòt lang sa yo. Daprè echèl ACFEL, e kòman ou mezire konpetans lang yo, e moun yo nan lang yo, ke m p ap gentan pale la. Donk, sosyete a ap sòti nan mitifikasyon, nan sans mit, epi nan mistifikasyon, nan sans, jan w wè kesyon, nan sans mistifikasyon an, lengwistik la, kote ki fè lang kreyòl la sanble yon ti lang dèyè manman, tankou gen yon lang siperyè oubyen gen yon lang enferyè. Donk, jarèt n ap bay lang kreyòl la ap sèvi pou anpil etid k ap fèt sou lang kreyòl nan mond la. Fakilte etid kreyòl la, yon estrikti konsa ap kapab etabli relasyon ak plizyè inivèsite nan ran mondyal k ap travay sou kreyòl oubyen, e sa ap gen bon rezilta pou inivèsite Leta ayisyen an. Yon estrikti konsa ap bay powèt ak ekriven yo plis vizibilite nan nivo nasyonal, rejyonal e menm mondyal. Yon estrikti akademik nan inivèsite Leta, menm si nou ta rele l fakilte etid kreyòl la, pa egzanp, ap kapab ankouraje tradiksyon èv literè, m pa di sèlman tradiksyon, men m di pwodiksyon tou, èv literè, èv kritik, teyori literè kritik, teyori literè kritik yo an kreyòl, e sa pèmèt rès mond kreyolofòn nan konprann oubyen analize kijan jenès ak otè kreyolofòn ayisyen entèprete yon seri èv literè, yon seri de èv kritik, epi sa ap montre tou jan jenès ak otè kreyolofòn ayisyen an sèvi ak lang kreyòl la kòm zouti pou apreyande epi reyapwopriye konesans nan mond lan. Yon fakilte konsa ap plis pèmèt etidyan ak lektè ayisyen yo jwenn yon pi gwo varyete resous literè, kritik, an teyori literè, teyori kritik an kreyòl. Sa pèmèt an jenès la gen plis an kontak avèk an devlòpman nan domèn sa yo nan mond la, e rès mond kreyolofòn nan ap plis ka tande vwa ayisyen kreyolofòn yo. Donk, an gwo, zanmi m yo, refleksyon nou ap fè sou lang nan, e nou sot pataje avèk ou sèlman yon ti kal nan refleksyon sa a, e fè nou konprann lang kreyòl la se yon zouti fondamantal nan devlòpman pèsonèl ayisyen ak nan devlòpman kolektivite a. Mèsi anpil, Marcky Jean Pierre. Non, men mwen prèske fini. Plirilenguis an. Wi, paske lè a rive sou ou la. Ya, plirilenguis nan sistèm edikasyon an ak nan sosyete ayisyen an ap yon plirilenguis k ap baze sou lang kreyòl la kòm fondman prensipal plirilenguis la. E la nou wè wòl inivèsite Leta a li enkontounab nan pwosesis sa. Mèsi pou atansyon nou. Mèsi anpil, Marcky Jean Pierre. M ap raple nou, bèl aktivite Sosyete Koukouy sa a posib, se gras ak sipò Miami-Dade Cultural Affairs e Miami Book Fair. Nan non kominote ayisyen an, Sosyete Koukouy ap kontinye di mèsi. Kounye a la, nou rive nan moman pou nou genyen avèk nou pwofesè Pierre Michel Chéry, mwen te prezante briyèvman un peu plus tôt, men m ap siyale nou, Pierre Michel Chéry se yon ekriven, yon womansye ki ekri anpil, anpil woman. Pierre Michel Chéry se yon pwofesè, misye anseye nan plizyè inivèsite, l anseye lang. Pierre Michel Chéry se yon enfòmatisyen e prensipalman yon nèg ki ap travay nan jesyon epi kontablite. Pierre Michel Chéry se yon tradiktè. Kounye a la, n ap pale, n ap pase kòn nan bay Pierre Michel Chéry pou l vin pale nou sou aspè li pral devlope avè nou jounen jodi a, ki se lang kreyòl la nan kominikasyon fòmèl. Pierre Michel, lapawòl pou ou. Mèsi, kaptenn. Trè byen. Nou tande m fwa sa a? Ok, mèsi, sa fè m plezi. Paske talè a, m pa t gen mikwo ouvè. Ok. E mèsi, mèsi Sosyete Koukouy, mèsi Miami Book Fair pou opòtinite sa a nou ban mwen pou mwen pale sou lang kreyòl la, men espesyalman, n ap pale sou lang kreyòl la nan kad avansman l ap fè pou li se yon lang ki gaye nan kèlkeswa domèn nan lavi a. E jounen jodi a la, nou prale konsantre travay nou an apati de yon liv nou ekri, men nou pral gade sa sa ka bay nan domèn syantifik avèk nan domèn jiridik. E liv nou ekri a, se Kreyòl pou kominikasyon fòmèl. E nan sa nou pral fè yon ti prezantasyon tou kout liv la, men sa nou pral genyen pou nou pale espesyalman nan kad entèvansyon n ap fè jodi a, se poukisa nou ekri yon liv sou kominikasyon fòmèl. Dezyèm kesyon nou pral poze a, se èske lang kreyòl ayisyen an ka disparèt? Twazyèm kesyon n ap poze a, se kondisyon lengwistik pou yon lang kenbe, pou yon lang pa disparèt. Katriyèm kesyon n ap poze, se pwoblèm lang kontak la, kote nou genyen bilengwis la, nou genyen chanjman k ap fèt nan lang nan, depèdisyon akoz lang kontak yo. Epi nou prale analize, lè nou di depèdisyon, nou pral gade efektivman kisa depèdisyon an vle di pou nou, pou Ayisyen, nan yon kontèks bileng kote y ap pale plizyè lang. Oke, se konsa nou prale abòde pwoblèm nan jounen jodi a la. Pou ki rezon nou ekri yon liv sou kominikasyon fòmèl? Ebyen, liv sa a, se yon demann yon moun te fè mwen, espesyalman, m ka site non li, se pitit yon akademisyèn, se Michèle Chancy ki te mande m pou m fè yon kou kreyòl pou agwonòm pou li. Yon kou kreyòl pou agwonòm, paske agwonòm y ap fòme nan inivèsite yo nan Pòtoprens, anpil fwa, yo pa kapab kominike jan pou yo ta kominike avèk peyizan. An di jèn agwonòm yo, m pa pral di agwonòm ki gentan fin gen laj la, ki kal konble lakin ni nan pratik la. N ap pale jèn agwonòm, paske sa li te bezwen, li te bezwen pou li kapab fè vilgarizasyon konsèp yo, konsèp yo e nosyon avèk konsèy yo, li bezwen fè vilgarizasyon an nan yon fòm moun k ape li yo ka konprann yo. Sa se te premye demann lan. E dezyèm aspè a tou li menm, se refleksyon n ap fè anndan Akademi Kreyòl la pou nou bay lang nan zouti ki pou pèmèt li avanse. E refleksyon sa a, li pral rankontre sa nou rele bezwen nan peyi a, bezwen fòmasyon nan lang kreyòl pou moun anseyan kreyòl, pou lang kreyòl la pa yon lang nenpòt moun, nenpòt jan w pale l se kreyòl, nenpòt moun ka anseye kreyòl. Paske sa se yon gwo pwoblèm nan peyi a. Moun yo imajine ou pa bezwen aprann pale kreyòl pou anseye kreyòl, ou pa bezwen aprann fè didaktik nan lang kreyòl pou fè anseye nenpòt kisa an kreyòl. Sa se konsa nou poze pwoblèm nan. Answit, ki piblik nou vize nan liv sa a? Enben, an jeneral, liv nou ekri a, Kreyòl pou kominikasyon fòmèl la, se yon liv nou ekri pou pwofesyonèl k ap itilize lang kreyòl la kòm zouti travay yo. E nan ka sa yo, nou wè moun tankou kominikatè yo, e nou wè pwofesè yo, nou wè pwofesyonèl lajistis yo, anpil, nou wè redaktè legal yo. De aspè sa yo enpòtan pou nou, paske si nou devlope yon konsèp, n ap etidye yon konsèp sou lang kreyòl la, ki jan yo pwodui panse nan lang kreyòl la. Si genyen yon kote ki montre nou yo pa pwodui panse menm jan an kreyòl avèk an franse, ebyen, se nan domèn jiridik la. E si nou gen tan, nou ka wè kèk egzanp sou sa nou pral di a. Dezyèm aspè nou pral abòde, e se pwoblematik la. Èske lang kreyòl ayisyen an ka disparèt? Ebyen, bon, tout moun konnen tout lang ka disparèt. Men, genyen kondisyon yo mete pou lang yo, pou yo pwoteje lang yo, kominote yo, pou pwoteje lang yo kòm patrimwàn. Oke? E gen Weber Charles ki te fè yon analiz sou kesyon lang kreyòl la li menm, si l ka disparèt an 2012, misye fè analiz sa yo. Ebyen, misye poze premye kesyon an, se kesyon vitalite lang nan. Ebyen, vitalite lang nan, se popilasyon k ap pale l la. Ki enpòtans popilasyon k ap pale lang kreyòl la? Ki enpòtans li genyen k ap pale lang kreyòl la? Nan sans sa, nou ka di, si pou n ta gade sou popilasyon k ap pale lang kreyòl la, ebyen, pa gen menas sou lang kreyòl la pou l ta disparèt yon jou, menm si tout lang genyen pou yo disparèt yon jou. Oke, sa se premye aspè kesyon an. Kantite moun k ap pale li, answit popilasyon an k ap ogmante, k ap pale kreyòl pi plis chak jou. Oke. Dezyèm aspè misye te souliyen, se kesyon penetrasyon lang nan nan lòt kominote. Èske lang kreyòl la, li rive nan lòt kominote? Bon, kit nou vle l, kit nou pa vle l, piti kou l ye, lang kreyòl la fè chemen li nan lòt kominote, paske nou wè kote Ayisyen yo ap viv, Leta nan peyi sa yo ap konsidere lang kreyòl la, gen kote li se senkyèm, gen kote li se sizyèm lang, men yo konnen nan kominote sa yo genyen, e Leta nan peyi sa yo konnen pou yo respekte dwa lengwistik popilasyon an, yon kesyon ki poko janm poze ann Ayiti, respè dwa lengwistik ayisyen, yon pwoblèm, yon kesyon yo poko janm rezoud, e yon pwoblèm yo poko janm rezoud nan ka Ayiti a. Answit, lòt aspè otè a te wè, se nivo estim lokitè yo genyen pou lang yo. Ki nivo estim nou menm Ayisyen nou genyen pou lang nou ki pou pèmèt li kenbe, ki pou pèmèt li pa disparèt? Ebyen la, nou kapab se yon repons mitije. Konsa, menm jan gen moun ki renmen lang kreyòl la, ebyen, gen anpil tou, yo pa wè okenn nesesite, yo pa wè okenn enterè pou yo pwoteje yon patrimwàn tankou lang kreyòl la. Yo pa menm konprann kijan lang kreyòl la fondamantal pou yo, kijan lang kreyòl la fondamantal pou yo konstwi savwa yo, pou yo konstwi sa yo konnen. Answit, lòt aspè otè a te wè, se ki ekonomi ki dèyè lang nan. Yon ekonomi ki pwisan, ebyen, l ap ede lang nan avanse. Si ekonomi an solid, l ap ede lang nan byen chita. Men se nòmal, yon ekonomi solid, ebyen, moun ape vin achte nan men w, kèlkeswa lang ou pale. Ayisyen pa konn pale chinwa, men chak jou y ap monte bato, y al jis an Chin, al achte machandiz an Chin. Sa se aspè ekonomik lan. Menm jan an tou, Ayisyen k ap pati al aprann, al pase Panama yo, ebyen, yo aprann mwen, e Endyen k ap vann Panama yo, ebyen, yo aprann pale kreyòl pou yo ka kominike avèk Ayisyen. Sa vle di, se kijan lang nan, tout sa rantre nan penetrasyon lang nan tou. Answit, gwo kesyon an se, politik lengwistik ki dèyè lang nan. Èske gen yon politik lengwistik ki dèyè lang kreyòl la? Mwen menm, si nou ka di gen yon politik lengwistik ki dèyè lang kreyòl la, apa aparisyon Akademi Kreyòl Ayisyen an, ki la depi, ki se yon egzijans konstitisyon 87 la, ebyen, nou ka di Leta ayisyen pa tèlman enterese nan yon politik lengwistik ki se yon zouti ki pou kore lang kreyòl la. Men, malgre tou, nou menm nan Akademi Kreyòl Ayisyen an, n ap fè e sa nou kapab pou nou pèmèt lang kreyòl la jwe wòl li nan sosyete a. Men, an menm tan tou, sa otè a pa analize nan ka lang kreyòl la, li pa analize fenomèn depèdisyon yo ki se konsekans bilengwiz la, paske lè nou di bilengwiz, n ap viv nan yon sosyete bileng, kote gen de lang y ap pratike ann Ayiti, e gen yon lang, yo, e si n ta itilize konsèp diglosi a, n pa vle itilize l la, kote yo bay yon lang etranje plis enpòtans pase lang nasyonal la. Sa se yon aspè enpòtan pou nou gade nan kesyon an. E kòm pa gen politik lengwistik, ebyen, e lang kreyòl la, li pa jwenn pwoteksyon pou l jwenn nan kominote a. E lè nou di li pa jwenn pwoteksyon pou l jwenn, e m sot bay egzanp nenpòt moun ka anseye kreyòl, e sa se yon pwoblèm li ye. Yon moun pou l anseye kreyòl, tankou jan sa fèt nan tout lòt peyi, ebyen, fòk moun sa a genyen yon sètifikasyon ki pwouve li abilite, li genyen konpetans pou li anseye an kreyòl oubyen kèlkeswa pou li anseye lang kreyòl oubyen pou li anseye kèlkeswa matyè a an kreyòl. Talè a, Maki sot pale sou branch pou yo devlope nan inivèsite yo, men m kwè ladann tou fòk gen sa nan peyi a, fòk nou devlope teknisyen, didaktisyen e pedagòg ki pou travay sou lang kreyòl yo, ki pou travay sou matyè yo, kijan pou yo anseye yo an kreyòl. Si nou gen chans, n a wè pou ki rezon aspè sa a enpòtan, lè nou konnen kijan moun pwodui panse yo an kreyòl ann Ayiti, ki pa koresponn ditou avèk jan yo pwodui panse nan lang kontak yo, ki se franse, angle, espanyòl. Oke. Lòt aspè nou pral trete ladan li, se kounye la a, pou nou rive fè travay sa a, ki metodoloji nou suiv? Ebyen, pou nou rive fè travay yo te mande nou an, fè yon kou kreyòl pou agwonòm ki ka ekri tèks an kreyòl pou moun ka konprann sa yo ekri yo, ebyen, nou eksplwate yon travay nou deja fè sou sa nou rele kreyòl ibrid nan peyi a. Sa yo kreyòl ibrid la, se sa yo rele an jeneral, jagon an rele kreyòl fransize a. Ebyen, nou te oblije fè yon travay sou kreyòl fransize a, al konprann li, al gade sa k ap pase ladan li, pou nou gade kijan nou kapab konprann fenomèn nan, epi pou nou gade ki rapò li genyen avèk lang kreyòl la. Sa vle di ke premye travay nou fè a, se sou yon travay epistemolojik nou fè sou kreyòl ibrid yo pale nan peyi a. Pou sa, nou te ale chache yon kòpis, nou jwenn yon douzèn kasèt ki se pwofesè, douzèn kasèt fòmasyon, nou rekòlte, nou gen transkripsyon yo, nou rekòlte yo, ensuit nou tradui, nou transkri yo, epi nou travay sou yo pou n etidye fenomèn kreyòl ibrid la nan peyi Dayiti. Answit, nou apiye sou, kòm travay teyorik, ki moun ki fè kòm teyorisyen sou travay sèten teyorisyen. Premye teyorisyen nou travay sou li, nou travay sou yon teyorisyen olandè ki se Hengeveld. Hengeveld li menm, travay li a te enpòtan pou nou paske misye t ap etidye sa yo rele transparans nan lang olandè a, ki ap sibi enfliyans lang alman an, ki sanse ap toufe lang olandè a li menm. Oke? Sa te enpòtan pou nou, pou nou te ka konprann ki kategori konsèp misye travay, ki kategori konsèp li itilize nan travay li fè a, pou nou menm nou te ka travay sou lang kreyòl pa nou an. Sa se premye zouti travay nou. Dezyèm travay nou, moun nou itilize, ebyen, nou travay tou avèk ipotèz Sapir-Whorf yo, ki se relativite lengwistik la. Bon, nou menm nou pa pran li nan sans prejije sa yo te di yo. Se yon konsèp ki enpòtan nan kad Ayiti a, sitou lè n ap pale sou jan moun konstwi panse ann Ayiti. Apre sa, nou travay avèk yon otè ki te fè yon gwo travay, olye l rete nan diskite avèk moun pou konnen èske moun panse lè y ap travay, èske moun bezwen panse, èske moun ka devlope konesans san panse, ebyen li menm, li pati sou konsèp, e se Slobin, Dan Slobin, Thinking for Speaking. Ok, nou devlope konsèp sa a, li menm nou travay avèk travay misye fè yo tou. Apre sa, nou travay tou sou bilingual mind, se Anita Pavlenko ki devlope tout yon kòpis menm teyorik sou sèvo bileng li menm, ki jan fonksyònman sèvo bileng nan fèt. Apre sa, nou travay sou Silvina Montoul avèk Soras, ok, paske moun sa yo devlope konsèp lang eritaj la yo menm. Lang eritaj la, pou nou, se lang yon kominote pote lè l al viv nan lòt kominote. Tankou lè yon Ayisyen k ap viv Miami yo, ebyen lang eritaj yo nan travay nou fè a, se lang sa a. Lang latino ap pratike Etazini yo, pou nou menm se yon lang eritaj. Answit, kòm nou pral rantre, lang eritaj la pral fè nou wè fenomèn, pèmèt nou etidye fenomèn depèdisyon yo, ebyen, nou te jwenn yon otè ki se Gruel, A.I.C. Gruel, ki li menm se yon ki travay sou konsèp kategori depèdisyon ki genyen nan lang yo, e nou menm nou jwenn nan anpil kategori li devlope yo, nou idantifye sèten trè nan depèdisyon ki genyen nan lang ayisyen an. Ok, sa se baz teyorik nou an. Kounye la, n ap antre nan kesyon fondamantal, chanjman avèk depèdisyon. An jeneral, lè yon moun ap pale sou kesyon, lè mwen menm pèsonèlman, lè m ap poze pwoblèm lang kreyòl ann Ayiti, gen moun ki pa vle m pase bò kote yo. Ok? Yo pa vle m pase bò kote yo, paske moun sa yo toujou gen konprann m gen pwoblèm avèk fot kreyòl y ap fè lè y ap itilize lang kreyòl la. E tank moun sa yo genyen siksè nan sosyete a, e tank yo pa renmen m pwoche bò kote yo pou m pa deranje yo. Ok. Mwen menm, m pa kont okenn fason moun pale. Moun nan lib, li pale jan l pito, e sosyete a ki gen responsablite e konsidere jan moun nan ap pale a. Men sa sèlman nou genyen pwoblèm, se lè Leta li menm l ap fè kominikasyon avèk yon popilasyon epi kominikasyon an pase mal. Oke? Kominikasyon pase mal. Mwen menm pi devan m pral ban nou egzanp kominikasyon ki pa pase kòm kominikasyon Leta ap fè. Oke? Sa se yon premye aspè. Men dezyèm aspè a tou, kòm mwen pale, ensiste anpil sou kesyon pwodiksyon panse, kijan moun pwodui panse nan lang kreyòl la, ebyen, li gen ensidans li sou kijan moun pwodui panse nan matematik tou. Oke? Si m pran yon konsèp matematik tankou yo di inversement proportionnel an franse, ebyen pou w mete l an kreyòl, ebyen ou pa ka mete an kreyòl jan yo di l an franse a. Se pa envèsman pwoblèm, se pa pwopòsyonèl ki pwoblèm, se paske jan lang kreyòl la konstwi panse a, ebyen li pa antre nan chema sa a. Gon lòt jan pou di l an kreyòl pou w ka rete anndan lang nan. Si w pa rete anndan lang nan, ebyen ou p ap fè kominikasyon anndan lang nan. Ou di yon pawòl ki gen dwa pa gen okenn fot gramè ladan li, men ou pa di yon pawòl pou pale avèk Ayisyen parèy ou. Sou plan sa a, nou rete, n ap tounen sou kesyon chanjman an. Nou konnen lang nan se yon lang k ap chanje. Mwen menm pèsonèlman, m enterese anpil nan chanjman k ap fèt nan lang nan, sitou nan langaj, sa yo rele langaj geto, sitou sa yo rele nan nouvo bezwen ki genyen nan lang kreyòl la, nouvo bezwen k ap pale depi nan 86, nouvo bezwen k ap genyen nan sosyete a, k ap mande yon fòm pou yo di yo, lè fòm sa a pa egziste, ebyen, li kreye pwoblèm nan lang nan. E aktyèlman, gen yon chanjman k ap fèt nan lang nan, pou montre nou se pa pwoblèm chanjman k ap fèt nan lang nan n ap poze, n ap poze pwoblèm depèdisyon ki gen nan lang nan. Egzanp, nou ka pran yon mo, yon fraz, yon ekspresyon. Lè m te timoun ki te yon ekspresyon, mwen, grann mwen, granmoun yo te konn di kou nou ye la a, oke, lè sa a ou te gen dwa wè tout fòm, tout mo ki anndan ekspresyon sa a oubyen ki anndan pawòl sa a. Epi ekspresyon sa a, nan yon jenerasyon, li tounen kounye a, oke, nan de jenerasyon, li tounen kounye a. E kounye la, nan timoun kounye yo, yo pa di kounye a, yo di kounya. Men sa ki pi grav la, gen lòt chanjman k ap fèt ankò nan lang nan, paske lang nan ap travay sèvo nou. Mwen jwenn moun k ap di kounya. Wè, nou te gen nan koun nou ye la a, nou pase nan kounye a, nou jwenn moun kounye a k ap di kounya, mwen jwenn timoun k ap di kounya. Sa vle di lang nan li menm gen fòs li, l ape ranje kò li nan tèt nou tou, paske si n di gon detèminan dèyè lang nan, sa vle di lang nan di w li pa ka fonksyone san detèminan an. Sa se pou moun k ap di kounya, sa vle di mwen deja anonse yo, genyen timoun ki kòmanse di kounya a, sa vle di li mete detèminan dèyè a. A se yon premye egzanp chanjman k ap fèt nan lang nan. Dezyèm egzanp chanjman k ap fèt nan lang nan, se vèb se a k ap pèdi konsòn S la ki devan n nan. Tankou moun yo di w, e pa vre. Oke? S la pèdi, e pa vre, e pa sa m di w, e vre li vini, e pa ou la, oke? Tout sa yo se fòm se a k ap chanje. E lè fòm se a chanje, li pa sèlman chanje kòm vèb, li chanje tout estrikti pawòl la nan tèt yon moun. Sa vle di ki sa? Si nou pran egzanp, kou nou ye la, ki te yon ekspresyon ki te genyen yon advèb, yon pwonon, yon vèb ak yon detèminan, ebyen ki tounen kounye a, tounen yon mo, ebyen, jodi a la, m ap reflechi sou kesyon, lè moun nan di e pa ou, èske nou dwe ekri li, konsidere l avèk gramè kreyòl nou te konnen lontan an, ki te genyen se pa ou a. Oke? Paske se sa vòt chanjman sa k ap fèt nan lang nan, ki montre w ke lang nan ap chanje, e l ap chanje devan nou, l ap chanje nan men nou. E kounye la, kijan pou nou reyaji? Èske se gramè a k ap chanje? Èske pandan chanjman ap fèt, li tou chanje gramè lang nan tou? Èske l chanje fòm yo? Èske l chanje leksik la sèlman? Sa se kesyon sa yo n ap poze nan lang kreyòl la kòm chanjman k ap fèt. Oke. Sa yo se pou n te pale sou chanjman an. Kounye la, men genyen fenomèn tou nou rele depèdisyon. Pou nou menm, e se pa nou menm, se sitou otè n sot site la yo, se Vina Montoul, Souras, Gourel ki di li, oke, e chanjman, e depèdisyon se chanjman k ap fèt nan yon lang akoz enfliyans yon lòt lang, oke? Yon lòt lang k ap enfliyanse yon lang, e akoz, paske l ap enfliyanse lang nan, ebyen, li pote yon seri chanjman anndan lang nan. Oke, sa vle di, chanjman an, nou wè lang ayisyen an, ki enfliyans l ap sibi anba yon lòt lang ki fè lang sa ap chanje. Sa se sa nou rele yon depèdisyon. Li vin depèdisyon, se pa paske lòt lang nan enfliyanse lang pa w la ki fè l depèdisyon. Li depèdisyon paske lang nan ap pèdi yon seri pwopriyete ki te gen nan lang nan, ki te pèmèt ou pale avèk presizyon, epi yon dezyèm aspè nan konsekans depèdisyon an, se ke l ap kreye anbigite nan diskou yo, l ap kreye anbigite nan langaj yo, nan sa moun ap di nan sosyete a. Oke? E sa li menm, se enpresizyon nan diskou a, anbigite nan pawòl yo, se mak depèdisyon an. E se sa ki fè li enpòtan pou nou travay kont fenomèn depèdisyon yo, pou nou travay kont sa nou rele dekreyolizasyon li menm. E dekreyolizasyon li menm, se yon fòm depèdisyon, men se yon depèdisyon ki fèt akoz enfliyans lang kontak la, oubyen akoz enfliyans lang metwopòl la li menm, se sa nou rele dekreyolizasyon. Depèdisyon k ap fèt sou fòm, sou baz e akoz lang nan. Sa vle di, si nou, yon Ayisyen k ap viv Miami, k ap pèdi kreyòl li, oke, ebyen, Ayisyen sa a k ap pèdi kreyòl li, li pa fè dekreyolizasyon, li fè depèdisyon. Men nou menm ann Ayiti, k ape pèdi yon seri pwopriyete nan lang kreyòl la, ebyen, nou pa fè depèdisyon, nou menm lè sa a, nou tonbe nan kategori dekreyolizasyon an, paske enfliyans lang franse a, li prezan li kont, se li menm ki lakoz depèdisyon sa yo nan lang nan. Oke, kounye la, m ap ban nou kèk egzanp anbigwite pou nou montre sa n ap di a. Oke, men yon egzanp anbigwite. Si mwen di yon moun nan lari a, pran prekosyon ak vagabon k ap mache ak zam sou moun. M ap kontinye de fraz mwen an. Pran prekosyon ak vagabon k ap mache ak zam sou moun. Si m di yon Ayisyen sa, l konprann mwen otomatikman. Oke? Li konprann sa m di a. Kèlkeswa Ayisyen m pale avè l la, mwen di l pran prekosyon ak vagabon k ap mache ak zam sou moun. Si li wè yon moun ak zam sou li, ebyen moun sa a genyen pou li mete kò li yon kote pou l mete tèt li an sekirite. Sa se, tout Ayisyen ap konprann sa. Men, nan jounal Bilten Meteyo, 28 oktòb, semèn pase a, nan Radyo Kiskeya, mwen tande kominikatè a k ap bay jounal, k ap bay enfòmasyon meteyo a di, nou mande pran prekosyon ak moun k ap chache lavi sou lanmè a. Mwen pa konprann, mwen pa konn si nou mezire sa mwen di la. Nou mande pran prekosyon ak moun k ap chache lavi sou lanmè a, nan bilten meteyo. Oke? Si nou konpare de fraz yo, nou pral wè anbigwite a prezan. E pa sèlman anbigwite a prezan non, men sa mesaj jounalis bilten meteyo a voye a, ebyen se pa li menm pou l ta di Ayisyen. Se pa konsa mesaj la pase. E sa a, se yon egzanp mwen ban nou. E egzanp sa a, se konsa li ye nan medya yo, se konsa li ye nan radyo. E tout tan, se sa n ap tande nan radyo. Bon, m repran egzanp la pou nou. Nou mande pran prekosyon ak moun k ap chache lavi sou lanmè a. Konpare fraz sa a, pran prekosyon ak moun k ap chache lavi sou lanmè a, avèk pran prekosyon ak vagabon k ap mache ak zam sou moun. Se pratikman menm konstriksyon an, oke? Sèl bagay, gen yon konstriksyon ki se rantre nan kad depèdisyon an, epi gen yon lòt konstriksyon li menm ki se konstriksyon nòmal la. E konstriksyon ki nan depèdisyon an, li an konpetisyon, li nan konpetisyon avèk lòt fòm konpetisyon an. E sa li menm, se sa ki pwoblèm nan. Oke? M p ap bay repons lan la a. Answit, yon dezyèm egzanp anbigwite nan fraz yo. Pwofesè a ap aprann espanyòl ak elèv filo. Oke? Pwofesè a ap aprann espanyòl ak elèv filo. Oke? E, men si m di elèv filo ap aprann espanyòl ak koperan, si m di elèv filo ap aprann espanyòl ak pwofesè a, oke? Oubyen elèv filo ap aprann espanyòl nan men pwofesè a, pwofesè a aprann elèv filo espanyòl, nou wè gen tout yon demach pou rive, pou di yon fraz klè an kreyòl, pou l pa genyen anbigite ladan li. E anbigite a, mwen m di, se li menm k ape tiye lang nan, paske anbigite a, lè moun nan gen anbigite nan lang nan, ebyen, moun nan li tande w, men li pa okipe sa w ap di a. Sa w ap di a pa genyen enpòtans pou li. Kounye a, lè nou fin wè anbigite yo, ebyen, nou ka pale sou kategori depèdisyon yo. Oke? E nan kategori depèdisyon yo, gen yon kategori, gen yon depèdisyon ki trè leje. Men pou sa nou ensiste, nou prezante l la a, se paske depèdisyon sa a, etid ki fèt yo montre, e lè w jwenn fòm de, lè w jwenn yon moun pale konsa nan peyi a, ou mèt tann ou, ebyen, li pral ba w kreyòl ibrid la. Se poutèt sa, se m di w, se kle sa moun sa a ouvè pou l antre nan kreyòl fransize a, pou l antre nan kreyòl ibrid la. Depèdisyon sa a, gen anpil kòlèg akademisyen ki pa dakò avèk mwen, men se sa pawòl la di, dotan plis ke Cadely ak Valleman konfime sa nou di yo nan yon liv yo ekri. Oke, se depèdisyon, sa nou rele atik defini la a, ki nan lang nan. Oke? Remake m di lang nan. Oke? E depèdisyon sa a, se paske li rantre nan sa yo rele senplifikasyon fòm atik defini la a. Se yon senplifikasyon li ye, ki se yon kategori yo, Gürel li menm, ki se yon fi peyi Tik, Latiki, ebyen, li idantifye li kòm yon fòm depèdisyon, pa pou kreyòl li, men nan lang pa li. Ebyen, ou pral jwenn yo siprime, nou gen 5 fòm atik defini la a ka pran apre yon mo, ebyen, nou pral jwenn Ayisyen ki nan chema depèdisyon lang kreyòl la, nan dekreyolizasyon an, Ebyen, li konsève de grenn fòm. Nan senk fòm sa yo, nou gen a, an, la, nan, lan. Oke? Ebyen, Ayisyen ki nan chema depèdisyon an, li itilize de grenn fòm. Li itilize fòm an an avèk lan an. Olye l di peyi a, li di peyi an. Olye l di boul la, li di boul lan. Olye l di kann nan, li di lang lan. Oke? Ou di, li di kann lan, li di kann lan. Olye l di, sa se yon fòm de repèdisyon. Sa vle di li konsève de grenn fòm yo sèlman. Gen moun ki di se ekonomi. Se yon ekonomi, se yon prensip ekonomi moun nan respekte lè li siprime lòt fòm yo. Men, analiz pral montre nou pi devan, se pa ekonomi paske depèdisyon an rantre nan kad tout yon chema ki se suiv modèl lang franse a, ki se konstwi panse a suivan lang franse a, konstwi pawòl li, li menm. Se sa ki fòm depèdisyon an. Menm se pi gwo sous depèdisyon an, se paske Ayisyen ap konstwi panse yo sou modèl lang franse a. Oke. An gwo, se sa. Men kounye la, m p ap bay tout esplikasyon sou tout, men youn nan fòm, premye fòm depèdisyon, lòt fòm depèdisyon nou genyen senplifikasyon prepozisyon yo. Oke? Nou pral wè moun ki nan depèdisyon an, ki nan dekreyolizasyon an, yo pral itilize twa grenn fòm prepozisyon nan kreyòl la. Yo pral itilize de, yo pral itilize a, ki nan fòm ak, avèk. Answit, yo pral itilize pa. Li p ap janm di moun ki fè fim nan, l ap di fim sa a pwodui pa tèl moun. Oke? Paske nan tèt li, se jan franse a konstwi panse li, se konsa pou l konstwi panse pa l tou an kreyòl. E sa li menm li gen konsekans sou jan moun ap pale kreyòl nan peyi a. Oke? Sa se yon premye fòm, sa nou rele sa, se senplifikasyon oubyen move itilizasyon prepozisyon yo nan lang kreyòl la. Oke. Answit, nou gen yon lòt fòm depèdisyon ki se chanjman nan lòd mo yo. Oke? Yon chanjman nan lòd mo yo, se lè yo, pa egzanp, yon moun di, li voye monte kandida a. Oke? Alòske kreyòl la, voye monte, se yon vèb an seri. Sa vle di, nan kreyòl la, di w konpleman objè dirèk la, li dwe kole kole sou vèb li, an kreyòl, menm si se yon vèb an seri. Fò l ta di voye kandida a monte, men l di w voye monte kandida a. Oke? Bon, sa se yon egzanp chanjman lòd. Men chanjman lòd la, li gen yon pakèt aspè ladan li. Ou gen chanjman lòd ki gen nan ka vèb an seri yo, se yon egzanp m ba nou la. Gen chanjman lòd nan ka vèb lokisyon advèbyal yo oubyen lokisyon prepozisyonèl yo, kote gen yon lokisyon prepozisyonèl, tankou moun nan di, li monte, li mete kanpe yon klinik, alòske kreyòl la ta sipoze di, li mete yon klinik kanpe, oke, pou respekte toujou, oubyen li mete sou pye yon klinik, oubyen olye l di, li mete yon klinik sou pye. Sa se fòm depèdisyon sa yo. Oke. E sa se nan chanjman lòd mo yo. Gen n ap konprann ki leje, e poutan, e tout, paske nan ka depèdisyon ki fèt sou vèb an seri yo, ebyen, n atake lang nan, nan sa ki pi pwofon nan lang nan, paske vèb an seri a, se yon pati ki enpòtan nan lang kreyòl la, ki nan pwofondè lang nan menm. Oke? Paske si w moun bezwen eksperyans enpòtans vèb an seri a nan kreyòl, nan konstriksyon panse an kreyòl, si m di yon moun ban m fraz sa a an franse, oke, l ap wè difikilte li genyen. Li kouri vini pran machandiz la pote ale. Wè, li kouri vini pran machandiz la pote ale. Oke? Eseye mete fraz sa a an franse oubyen nan lòt lang, n a gade kisa vèb an seri a reprezante nan pale kreyòl ayisyen an. Oke. Yon lòt fòm depèdisyon ki genyen, se tranzitif endirèk y ap itilize nan plas tranzitif dirèk. Ebyen, depèdisyon sa a, li sòti nan sa nou rele sèten vèb kreyòl ki travèse nan kreyòl la avèk fòm e ki te tranzitif endirèk an franse, lè yo rive nan kreyòl la, yo vin tranzitif dirèk. Ebyen, moun ki reflechi an franse a, ebyen, li fè vèb sa a tounen tranzitif endirèk jan l ye an franse a. E se yon egzanp ki montre nou se an franse moun nan reflechi ki fè se konsa li fè l. Yon egzanp se, an franse w ap di il assiste à la cérémonie, nan kreyòl yo di li asiste seremoni an. Ebyen, moun k ap fè kreyòl ki nan dekreyolizasyon, l ap di w li asiste a seremoni an. Pwofesè a reponn ak kesyon an, e li okipe de mwen, li pwofite de mwen, oke, tout se fòm sa yo, ki se fòm depèdisyon yo, oke. Epi, genyen itilizasyon yon lòt fòm depèdisyon ankò, wi, yon lòt fòm, gwo fòm depèdisyon ankò, ki genyen anpil tout kote nan peyi a, mwen mande kijan nou pral rezoud pwoblèm sa nan peyi a, paske li gaye nan peyi a, se itilizasyon vèb san sijè nan lang nan. Oke? Pou mwen menm, se yon gwo fot li ye nan kreyòl la, lè n ap itilize vèb san sijè yo nan kreyòl la. Oke? Bon, m pa pral di se fot, paske se konsa li ye, men lang kreyòl la se yon vèb ki, se yon lang ki mande sijè li nan tout vèb yo. La, n pa kwè nan ki ka lang kreyòl la pa sèvi avèk sijè devan vèb li, men se yon lang ki mande sijè li. Moun nan di, direktè a ekri lèt la epi voye li ale. Oke? Fraz kreyòl la se direktè a ekri lèt la epi li voye li ale. Oke? Epi li voye li ale. Gen kote, sa pase nan avèk prepozisyon pou a, kote moun yo k ap pale kreyòl yo pa respekte fòm sa a. E li enpòtan an kreyòl, paske mwen renmen pran egzanp sa a, e yon egzanp mwen bay tout tan, e egzanp lan di, valè redi m redi ak papa w pou peye lekòl ou, si m mande yon moun ki moun ki peye lekòl la, ebyen li p ap ka di m. Oke? Paske lè m fè tès sa a nan sal klas yo, ebyen etidyan yo, ebyen chak moun ban m yon bagay. Sa vle di se yon fòm enpresizyon. A, se yon enpresizyon, men tou moun nan pa di l. Alòske lokitè kreyolofòn nan, ayisyen an, li bezwen sijè vèb la. Enpòtans sijè a enpòtan nan konstriksyon panse yon kreyolofòn ayisyen. Sijè a, lè n ap pale avèk yon kreyolofòn ayisyen, moun k ap komèt, moun k ap fè zak la, moun k ap fè aksyon an, nou bezwen konnen li enpòtan. Li pa enpòtan an franse, oke? Li pa enpòtan an franse. Lè nou gade franse, li pa enpòtan. Konn ki moun, il est venu pour construire, oke? An kreyòl, mwen oblije di, li vini pou l bati, pou li bati an kreyòl. Paske, lè kreyòl la, kreyolofòn ayisyen ap pale, ebyen, moun k ap fè aksyon an enpòtan. E mwen toujou di etidyan yo, veye sijè a devan vèb ou. Paske blofè a, se yon vèb san sijè, l ap keyi w. Sa yon vèb san sijè, l ap dòmi sou ou. Lè moun nan di w, nou fè rankont pou devlope zòn nan. Wi, men li pa di ki moun k ap devlope zòn nan. Li pa di si se li. Pa egzanp, ONG a fè rankont avèk direktè a, avèk moun yo pou devlope zòn nan. Men ONG a pa di ki moun k ap devlope zòn nan. Li pa di se moun nan zòn nan ki pou devlope zòn nan. Li pa di se li menm k ap pote lajan pou vin devlope zòn nan. Paske se konsa yo fè gòl, yo bay moun gòl nan pale ann Ayiti. Yo ba w yon fraz kenbe, men fraz la, li pa gen okenn sans. E ou menm tou, ou pa chache konnen, poze kesyon klè sou fraz la. Sa se nan ka vèb san sijè yo. Answit, gen fòm pasif la, oke? Fòm pasif la li menm, e li menm, se gen fòm pasif nan lang kreyòl, men li pa transparan, men nou gen, si n gen tan pou nou wè egzanp, nou ka wè kèk egzanp nan fòm pasif nan lang kreyòl la ki pa ka mòde nan lang nan. Paske fòm pasif la, li pa ka pote yon mesaj klè nan lang kreyòl la. Se pou sa, nou menm, nou, gen kote ou pa menm ka itilize l menm, fòm pasif la, ou pa menm ka itilize li, si w ap suiv modèl franse a pou w pale an kreyòl. Oke. Kounye la, nou fin wè kategori sa yo de pèdisyon yo. Kounye a, nou ka wè pwoblematik diskou syantifik nan lang kreyòl. Oke? E diskou syantifik nan lang kreyòl la, e pa, eskize m, pwoblematik diskou syantifik an jeneral. Diskou syantifik an jeneral chita sou yon seri, sa n ta ka rele egzijans. Egzijans sa yo se objektivite. Objektivite, sa vle di, sa w ap di a, se pa ou menm k ap di li avèk santiman w, se yon bagay ou gen fè pou pwouve l. Oke? Se presizyon, ebyen sa w di a, ou fèt pou di li avèk presizyon. Pa gen apeprè. Tankou m ta di w, nou pa ka nan tankou m ta di w, si w ap fè diskou syantifik. Oke? Rigè entèlektyèl, rigè entèlektyèl la enpòtan paske se li menm ki di kijan sa w di a, ki jan ou peze pawòl ou w ap di a, ki mache tou avèk presizyon. Answit, gen yon gwo aspè nan diskou syantifik la, nan nòm teknik yo pou diskou syantifik la, se detachman moun k ap ekri a, se detachman otè tèks la avèk tèks la. Oke? Detachman otè tèks la avèk tèks la. Ebyen, nou pral jwenn nan nòm anglè, fransè, espanyòl mete pou fè konstriksyon syantifik la, ki respekte tout sa yo, ebyen, nòm sa yo pral mande yon seri fòm depèsonalize. Oke? Yon fòm depèsonalize. Sa vle di yon fòm kote otè a pa parèt Sa vle di, ou pa ka di, mwen pran epwouvèt la, m vide twa gout dlo ladan ni, apre m mete konpoze a ladan l. Ok? Li pa ka di sa. Li pa ka di, li pa gen dwa di li konsa kote mwen an parèt. Bon, li gen dwa di, egzijans lan mande pou li rekile devan bagay la. Pral jwenn, nan yon lang tankou franse konsa, yo pral di, après avoir ajouté trois gouttes d'eau dans le tube, epi se konsa, detache, moun k ap ekri atik la, li detache li nan sa l ap di a. Ok. Après avoir ajouté, on constate. Mwen yon fòm konsa, on an se yon fòm depèsonalize ki pèmèt otè a retire tèt li nan diskou a. Ki pèmèt otè a retire tèt li nan diskou a. Ebyen, lang kreyòl la, gon se posiblite lòt lang sa yo genyen, li pa genyen yo, ok? Oubyen li pa sèvi avèk yo. Paske jan nou te di talè la, sijè yon vèb enpòtan nan lang kreyòl la. Ebyen, si ou pa respekte kote ou pa gen sijè a, ebyen, w ap bay pwoblèm nan sa w ap di a. Ebyen, sa yo pral vini avèk yon seri kontrent pou lang kreyòl la. Lang sa yo, fòk lang kreyòl la jwenn konstwi fòm depèsonalize a tou, li menm. Ok? Fòk konstwi fòm depèsonalize a. Fòk, e pa fòm depèsonalize a, non, fòk li rann diskou a depèsonalize an kreyòl la. Ok? Answit, nou di fòm pasif la, an kreyòl, li pa transparan. E paske nou va jwenn yo itilize fòm pasif yo anpil nan diskou syantifik yo. Yo itilize fòm pasif yo anpil nan diskou syantifik yo. Ebyen, lang kreyòl la, ou pa ka pote yon diskou syantifik avèk fòm pasif la nan lang kreyòl. Sa vle di ke sa pou nou vle di, nou menm Ayisyen k ap sèvi ak lang kreyòl nou, ebyen, li obligatwa pou nou defini kijan n ap konstwi diskou syantifik la nan lang kreyòl ayisyen an, pou nou tout, pandan n ap respekte nòm teknik pou diskou syantifik la, pou tèks syantifik, ebyen, pou lang kreyòl la respekte tèks sa yo, san nou pa trayi lang nou an, san nou pa trayi egzijans lang kreyòl nou an fè nou. Ok? An gwo, se aspè sa a. Kounye a tou, men tou, genyen, nou fin wè sou diskou jiridik la, men diskou jiridik, diskou syantifik la, nou sot pale sou diskou syantifik la. Kounye a tou, genyen yon pwoblematik tou, pou diskou jiridik la, ok? E nou sot di lang kreyòl la chita sou kategori vèb. Chita sou vèb pou li konstwi panse. Ok? Ebyen, lòt lang yo, yo itilize sa yo rele sibstantivasyon an. Ok? Yo chita sou non. Pou mwen, m ka fè nou fè eksperyans sa a, nou menm ki la, nou konnen, anpil nan nou sèvi avèk enprimant pou n travay. Nou konnen gon mo yo rele default, an kreyòl yo rele defo. Men si m di nou mete default printer pou mwen an kreyòl, oubyen si m di nou mete enprimant pa defo an kreyòl, ebyen, n ap rankontre avèk yon seri difikilte, men pa difikilte pou nou di enprimant pa defo an kreyòl, non. Se difikilte pou nou konstwi yon panse sou modèl lang etranje a ki konstwi sou sibstantivasyon an, ki konstwi modèl panse a sou non. Wi, paske nou pral rann nou kont kounye la a, lè ou nan yon gwoup travay, w ap itilize, plizyè moun ap itilize yon enprimant oubyen plizyè enprimant, ebyen, ou pral wè gen yon lòt diskou, yon lòt konstriksyon moun sa yo fè, teknisyen sa yo fè pou yo pale sou enprimant. Se menm bagay la tou, lè nou di yon seri de vèb, yon non, si m ba w yon non avèk yon vèb an kreyòl, ebyen, si m ba w yon non, mwen di w ban mwen ekivalan franse, yon non, bon, yon non, yon vèb, yon non franse, m mande w yon ekivalan kreyòl pou li, ebyen, men eksperyans montre m, 90 pousan ka, oke, moun yo, etidyan yo, oubyen moun mwen bay egzèsis sa yo, ebyen, yo reponn mwen avèk yon vèb. E dèfwa yo di m m pyeje yo. Non, e pa pyeje m pyeje yo, se yo menm ki konnen se konsa pou yo konstwi panse yo an kreyòl ki otomatik lakay yo. Oke? E kounye a, lè m ba yo yon vèb kounye la a, oke, m konn pran egzanp sou vèb efondre a, ebyen, Ayisyen gen 15 fason pou l di menm ti mo efondre sa a, lè li se yon vèb. E poutan, lè pou m di efondreman, se difisil pou jwenn de mo, de non pou l di efondreman an kreyòl. Alòske lè m di efondre a, epi li genyen 15 vèb, li ka ban m 15 kalite vèb diferan pou l di efondre. Sa pou montre nou se nan franse, lè nou konstwi panse nou, n apiye sou vèb an kreyòl pou nou konstwi panse nou. E sa, li pral gen konsekans sou fòm jiridik yo. Osi, nou di, fòm jiridik yo, gen yon seri fòm sentaktik ki mache san sijè. Oke? Ki mache san sijè. E kreyòl la, li mande sijè li menm. Lè kreyòl la mande sijè li menm, ebyen, fòk ou ba li sijè l. E ou pral jwenn tankou yon fraz tankou, attendu que, nan diskou jiridik la anpil, ebyen, yon fraz konsa, ou p ap ka di l an kreyòl. Oke? Ou p ap ka di l an kreyòl. Sa pa vle di kreyòl enferyè. Sa vle di tou senpleman, sa pa nan egzijans lang kreyòl la. Sa vle di tou senpleman, nou genyen pou nou redefini nòm yo pou nou fè konstriksyon fraz jiridik yo an kreyòl. Se sa sa vle di. Nou gen pou nou etabli fòm korespondans sa yo, nou pral jwenn nan ka vèb san sijè, nou pral jwenn nan ka sa yo, nan ka fòm pasif, yo itilize anpil nan diskou jiridik. Answit, nou pral jwenn tou ka sa yo nan ka vèb avèk patisip prezan. Ann pran egzanp, considérant que. Ann Ayiti, tout moun tradui l lè nou konsidere. Oke? Men gen moun ki fè objeksyon, lè ou di lè nou konsidere, ebyen, ou mete yon sijè, ou pèsonalize kesyon an ki mande pou depèsonalize li, pou itilize yon fòm san sijè. Ebyen, mwen, tou senpleman, m pwopoze pou itilize fòm jeneral, tribinal la konsidere, e lwa konsidere, lwa mande kreye. Pa egzanp, lè yo di, il est créé une académie du créole haïtien. Il est créé une académie du créole haïtien. Oke? Fraz sa a, ou pa ka di li nan fòm ki respekte fòm jiridik la, nan kreyòl la, konsa. Oke? Nou di yon pawòl, se pa di nou di sa nou di a pa bon, men pou montre w, ou pral gen difikilte pou w tradui yon seri konsèp, yon seri fòm y ap itilize nan diskou jiridik la an kreyòl ayisyen. An gwo, e sa m t ap di nou, mèsi anpil pou atansyon nou. Mwen espere nou te sezi sa m di a. M pa konnen si gen kesyon, si gen kesyon ki pa klè, men otank posib, m eseye respekte tan yo te ban mwen an. Mèsi. Akademisyen Pierre Michel Chéry, wi, tan kesyon an trè limite, se poutèt sa mwen pwopoze moun ki gen kesyon yo, yo kapab toujou voye yo nan adrès sosietekoukouycommercial@yahoo.com, epi se sa m pwopoze. Pou kounye a la, mwen dwe di mèsi, nou voye yon gwo mèsi pou Book Fair International, e nou voye yon gwo mèsi pou Miami Dade Cultural Affairs, e se yo menm ki te fasilite rankont sa a jodi a. M ap pase Mapou, Jean Mapou lapawòl avan mwen voye nou ale ofisyèlman. Mapou, lapawòl pou ou. Nèg pran anpil poul, hein, anpil bèt sot tonbe la, e sa fè nou plezi anpil. E nou remèsye Marcky, nou remèsye Pimich ki mete nou anfòm jounen jodi a, ki se dènye jou selebrasyon kreyòl la an jeneral. Ebyen, nou salye tout moun, tout koukouy ki la a, e tout envite nou yo ki patisipe. Nou wè maladi madichon an la a mete oblije nou ap pale pandan nou lakay nou. E m si e sèten, an 2022 k ap vin la a, ebyen, n ap fè yon kokennchenn woumble entènasyonal, kote moun ap soti toupatou vin kontre, swa Kanada oubyen Connecticut oubyen nan Miami, e menm Ayiti, si posib, konprann, pou nou fè yon bèl selebrasyon pou lang kreyòl ayisyen. Ebyen, nou remèsye tout moun, e m ta kab di nou tou, nou menm nan Sosyete Koukouy, malgre difikilte yo, nou pa kanpe. Piblikasyon nou ogmante, e prezantasyon yo miltipliye, òganizasyon Koukouy la devlope, en, seryezman. Aktyèlman, nou genyen 10 seksyon Koukouy k ap fonksyone atravè lemonn. En? E m ap pran yon ti tan pou m salye Koukouy Miami yo, avèk Kiki Wainwright e Kouzen Degoutan. Se yo ki responsab Koukouy Miami. Nou genyen de seksyon, de Koukouy ann Ayiti, youn nan Santo avèk Selotè e Dorcély Dédé. E nou genyen Koukouy Dèlma avèk Iléus Papillon avèk Anivens Jean Baptiste. Nou genyen Connecticut, nou genyen de branch Koukouy, youn avèk Pascal Milien, youn nan Stamford avèk Stratford, lòt la avèk Angelucci Maniga. Nou genyen yon lòt seksyon nan Boston avèk kouzen nou Yvon Lamour, en. Nou genyen yon seksyon Atlanta avèk Jean-Jean Désiré e Sheila Bastien. Nou genyen yon seksyon Arabini avèk Sherley Louis. M kwè la, lè a pa bon pou li, men m kwè li p ap dòmi la, li la avèk nou. E nou genyen yon lòt seksyon ankò Kiba, wi, nou gen yon seksyon Koukouy Kiba, Camagüey, men ane sa yo pa fè anpil aktivite, eksepte yon reyinyon yo te fè avan yè, nou pa ko gen rezilta, men gen yon kokennchenn manifestasyon ki te fèt nan La Avàn, Kiba, avèk Bann Zil Kreyòl ki sou direksyon, ki jan rele misye ankò, Inacio Batista. Hilario Batista. Hilario. Yes. Hilario Batista. Donk, wè, nou wè tout kanmarad sa yo la, mezanmi, epi nou gen Sosyete Koukouy Kanada avèk Kaptenn Koukouwouj avèk Jean Robert Placide. Mezanmi, se gwo koze, wi. Koukouy la ap devlope seryezman, sa fè 10 branch, e nou gen plas pou tout moun, en. E se gras a travay gwoup sa yo, piblikasyon k ap fèt, ekriti nou, militans nou, pèseverans nou, devouman avèk konstans nou ki fè nou kenbe la fèm e ki fè n ap devlope. Imajine, mouvman an kreye depi 1965, en, 56 an, nou la fèm, e se nan listwa literati peyi lakay nou, ebyen, se premye fwa yon òganizasyon dire tout tan sa a. Tout lòt yo pase tankou flop flap, en, tankou flè dizè, yo bèl maten epi aswè yo disparèt. Ebyen, nou la, n ap travay paske nou kwè nan sa n ap fè a, nou gen konfyans e l ap pote rezilta, e mande nou tout pou n kontinye bay lebra pou yon pi bon demen. En, kreyòl la se lang nou, nou dwe fyè pou nou pale l, pou nou li l, pou nou ekri l. Pou okazyon fèt kreyòl pou ane sa a, ebyen nou swete tout moun bòn fèt kreyòl. E si nou ta bezwen pran kontak oubyen enskri nan Sosyete Koukouy, ebyen nou gen dwa fè l nan sosyetekoukouy@yahoo.com. M remèsye tout moun ki la. M wè de non la ke m pa wè depi kèk tan, e se yon plezi pou mwen resevwa yo anba tonèl Koukouy la aswè a. Mèsi anpil. Alò, mèsi anpil, Mapou. Alò, n ap fèmen, e pou nou fèmen, n ap di yon lòt grap mèsi. Nou voye tout moun al lakay yo, al soupe an pè. Epi n ap toujou sonje, kreyòl pa gen limit. Si l gen yon limit, limit lan se moun, limit moun ki pale li yo. Konsa, se vanse pou nou vanse. Mèsi anpil, atchapa!